Hi, my name is Brenda Lormel Raymond, oncology nurse practitioner, founder and lead consultant for VDI, a healthcare consulting company. In the United States, breast cancer remains a major concern, impacting countless lives. Breast cancer is the second leading cause of death among women, claiming thousands of lives each year. Black women are particularly affected. Today, we want to emphasize the importance of mammogram exams. Breast cancer affects millions of women nationwide, but early detection can save lives. A mammogram is a simple, non-invasive procedure that can detect abnormalities in the breasts before they can be felt. By scheduling regular mammograms, you're taking charge of your health and increasing the chances of early detection, which leads to better healthcare outcomes. We urge all women, especially those over the age of 40 years old, to prioritize getting their mammograms. It's a small investment of time that can have great impact on your health. Let's unite as a community to support and uplift all women in this battle. Medam, mesye, bonjou, bonswa. Se avèk le menm plezi nou rejwenn nou pou nou prezante w yon emisyon ki sò de lòdinè, kòm toujou, yon emisyon espesyal. Jodi a, nou pral pale de yon sijè ki fè aktyalite, se sa nou ta kapab rele l'affaire Harvard University, Doktè Claudine Gay. Kisa ki pouse Doktè Gay a demisyone? Nou menm pèsonèlman, nou pa la pou nou reponn kesyon sa a. Se sa k fè nou rete chwa nou sou 2 envite, yo menm ki pral eksplike daprè yo menm kòman yo konprann demisyon Doktè Claudine Gay a. Tankou anpil moun te atann, le 2 janvye, madi 2 janvye dènye 2024, Doktè Claudine Gay te oblije demisyone kòm 30yèm prezidan Harvard University. E lòske l te pran tèt Harvard University, sa te vin fè ke li bat anpil rekò, paske Ayisyen renmen rekò, premye fwa. Li te vin premye fanm nwa ki jwenn djòb sa. E pa bliye ke Madam Gay se pitit tankou Sony, de regrete memwa Radyo Ayiti, Radyo Kiskeya ta ka di, li soti lan toyo yon fanm ayisyèn. Donk, Ayisyen toupatou te jwenn anpil fyète pou yo di ke nou gen yon pitit ayisyen ki fè listwa. Li se vin premye fanm nwa, 30yèm prezidan Harvard University. Men, li ta pral bat yon rekò tou ke anpil moun pa t swete, anpil moun pa t espere. Li vin premye prezidan Harvard University tou ki pase pi piti tan nan djòb la. Anpil rezon evoke, anpil moun di se paske sesi, se paske sela, men lesansyèl depi le 2 janvye, li pa nan djòb sa a ankò. Men, sa nou pral fè nou menm dabò, anvan nou pase lapawòl bay envite nou yo, se di w de twa reyalite, de twa fè, se pa opinyon nou n ap ye, e nou swete apati de fè sa yo, de reyalite sa yo, ou menm ou pral swiv entèvansyon envite nou yo, epi ou menm ou kapab tire pwòp konklizyon pa w. Souvan, lè n ap pale de Harvard University, e se pa li menm sèl, gen anpil gwo lekòl nan lemonn, nou wè sèlman aspè akademik lan. Men, trè souvan, nou pa konnen ke lekòl sa yo, pou yo fonksyone, fòk ou gen gwo bwa ekonomik dèyè bannann ou. Donk, gen moun ki di kareman, yo menm yo wè lekòl sa yo plis kòm yon biznis anvan yo wè moun k ap fòme moun. Bon, la a se yon lòt deba. Men kanmenm, lè w ap pran yon lekòl tankou Harvard, pou l fonksyone lan yon ane sèlman, sa koute li prè de 5,9 bilyon de dola pou l fonksyone. Byen ke tou, se yon lekòl ki gen anpil. anpil sipò federal, sa vle di gouvènman ameriken ba l kòb, li jwenn sipò pa eta Massachusetts la tou, o pwennvi ekonomik. Men sa ki pi enpòtan pou li, se sa nou rele des anciens élèves lan lekòl sa a, ki bay anpil, anpil lajan pou lekòl sa a rete egziste. Genyen yon sèl grenn moun, si m pa twonpe m, lan rechèch nou fè, se li, kòm ansyen Harvardyen, nou vle pale de Kenneth Griffin, misye sa a, li bat rekò a jiskaprezan, se nèg ki fè Harvard kado deja 300 milyon dola pou l fonksyone. San konte yo gen de gwoup, yo menm de elèv ki bay pi piti 150 milyon pou lekòl la fonksyone. Sa vle di se pa de lajan k ap brase. Men trè malerezman, anpil moun dakò ke enterè se mobil tout desizyon ke imen pran. Men fòk nou di tou ke anndan tout lajan sa yo k ap rantre a, ki pral jwe yon wòl trè enpòtan nan desizyon k ap pran, Harvard sèvi avèk yon pati ladan l tou pou li ede yon seri de moun ki pa ka peye lekòl pou pitit yo antre nan lekòl sa a. Sa se pou nou di l tou. Paske depi yon paran pa fè, li fè pi piti, pa egzanp, depi ou pa fè 86, ou fè pi piti ke 85 mil dola, tout, lè m di paran, m ap pale le père et la mère, e gen timoun tou podyab, se yon sèl paran li genyen, monoparental, enben ou kalifye pou jwenn èd ke Harvard ap ba ou bous detid pou vin etidye. Sa se trè enpòtan. Anpil moun konn pa pale de sa. Donk gen anpil timoun ou wè la Harvard la la, paran yo pa peye senk kòb pou yo. Se paske paran yo fè pi piti ke 85 mil dola lan yon ane, epi yo gen opòtinite pou yo rantre vin etidye lan Harvard University. Sepandan mwen di yo gen opòtinite, paske lè w fin genyen paran w ki fè pi piti ke 85 mil dola, sa pa sifi. Fòk ou pase egzamen dadmisyon an. Ankò yon fwa, m pral di yon lòt verite ki pwovoke bokou de deba. Lekòl sa yo, kòm se de Harvard n ap pale, se youn ladan yo, se lekòl ki pran sa n ta ka di elèv ki fò. Yo pa pran elèv k ap fè mwayèn 6, mwayèn 6, 50, jeneralman se sa yo di. Yo pa pran elèv sa yo. Se elèv k ap fè gwo lajan ke yo, se elèv k ap fè gwo mwayèn ke yo pran. Bon, gen moun ki fè deba, ki di ke e timoun ki fè mwayèn 5 edmi, mwayèn 6 la, si tout lekòl se konsa yo t ap fè l, èske sa vle di l pa t ap janm rantre anndan inivèsite? Et ce qui est un peu grave dans tout ça, se paske anndan Harvard University a, gen anpil pawòl ki pale, kote ke Harvard konn pran moun ki pa fè mwayèn ke yo mande a tou, sa depan de ki moun ki manman w, ki moun ki papa w, nan ki klas sosyal ke w apateni. Sa, anpil moun repwoche l tou, paske sa fèt lan Harvard la. Donk, trè enpòtan a souliye. Men, gon kesyon pou nou poze, lajan sa k ap brase a, on ne donne rien pour rien, e gen moun ki di tou, qui finance commande. E pou nou tèmine, n ap raple w ke Harvard, lè y ap chwazi yon moun pou vin prezidan Harvard sa, ke l fanm, ke l gason, bòd Harvard la, li divize an 2 pati. Nou ta kapab di se yon bòd premye divizyon, ki gen 12 moun ladan l. Se 12 moun sa ki pral chwazi, ki pral vote. Èske moun sa li kalifye? Men lè nou di kalifye a la, fòk ou plimen ank. Wè madanm sa, l pase nan prèske tout gwo lekòl ki genyen, ou konprann, jiskaske li vin rive nan Harvard University a. Donk sa ekstrèmeman enpòtan pou moun konsidere. Se pa nenpòt moun ki kapab rantre pou vin jwenn djòb sa. Ebyen, lòske 12 moun sa yo fin vote, sa depan si yo pa jwenn sa y ap chèche a, genyen yon lòt bòd ankò, yon lòt òganizasyon anndan menm Harvard la ki gen 3 lòt moun ladan l. Sa vle di, an gwo, si n ap pran premye bòd la avèk dezyèm bòd la, Harvard gen 15 moun k ap deside lòske y ap pran desizyon sa yo. Donk, la kesyon se ke ou kapab konprann ke lajan jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan. Lòske yon nèg kanpe l ba li menm 300 milyon dola pou yon lekòl fonksyone, ke l ta lan bòd ki gen 12 moun nan, l ta lan bòd ki gen 3 moun nan, èske li pa genyen a di lòske bwa a mare? Dayè, dapre anpil moun, se premye fwa ke Harvard konnen yon kriz parèy, yon lekòl ki pral gen prèske 300 zan degzistans. E pou montre w ke se pa ni de, ni twa dlo ki koule anba yo. Donk, tout sa n sot di la yo, se de fè yo ye, pa gen youn ki opinyon. Men sepandan, pou analiz, kòmantè, opinyon, nou gen avèk nou kòm envite, Doktè Lunine Pierre Jérôme, li se yon pwofesè inivèsite, li se yon aktivis, li se yon moun k ap goumen depi l antre lan kominote ayisyèn Boston an, li lan òganizasyon fanm, l ap goumen pou gason, l ap goumen tout kote daprè li menm li konnen ki gen enjistis. Li se yon moun ki travay anpil avèk timoun nan nivo segondè, soti nan Boston rive jodi a la lan Randolph. Nou gen avèk nou tou kòm envite, se anseyan ann Ayiti, nou t ap di le pwofesè Ismaël de Kerby, ki kite Ayiti, sa fè kèlke ane li bò isi a, l ap fonksyone, men se yon moun ki t ap anseye la filozofi ann Ayiti. E li trè enterese lan aktivite sa yo. Li swiv sa k t ap pase a di kòmansman a la fen. Donk se sa k fè nou rete chwa n sou li. Kote de envite nou, n ap di nou, medam, mesye dam, byenveni. Premye kesyon an, m pa konnen ant nou de a kiyès k ap reponn li. Si m ta mande nou, èske nou gen yon kòmantè sou antre an matyè la e kisa nou ta kapab di de li menm? Non, jis yon, alò m ap pa ajoute non, men m ap di yon bagay. Une remarque, une correction, les deux sont admissibles. Voilà, c'est pas grave. Se 387 lane ke Harvard genyen antanke, depi yo la. Mèsi pou presizyon. Men m ap ajoute nan sa, prèske 400 ane ke nou menm nou te fè nan lesklavaj. Ok, mèsi. E mesye. Alò, dabò, se m ap remèsye Julio pou envitasyon e salye madam Pierre Jérôme. Se yon plezi pou m la a. M espere ke n ap pase yon trè bon moman nan echanj n ap gen pou nou fè otou de sijè sa a. Bon, si pa genyen anyen, se sa sèlman madam Pierre Jérôme ke presizyon an, koreksyon an ke l t ap pote, se byen. Bon, n ap antre lan sijè a la, paske nou wè tit emisyon an, se pou ki rezon Doktè Claudine Gay demisyone kòm prezidan Harvard, 30èm prezidan Harvard, premye fanm nwa prezidan Harvard, epi ki soti lan toyo ayisyen. Premye kesyon an. Bon, pou ki rezon, daprè ou menm, li demisyone? Bon, mwen menm, m pa panse ke li demisyone. Mwen panse ke yo fòse l demisyone akoz de tout toyo, toya y ap voye sou li yo. Fò m di ke Doktè Gray, fason ke yo, fason, an nou di fason ke yo dekri Doktè Gay, se ke li te nan Harvard, non pa paske li kalifye, men se paske li genyen, li se yon fanm nwa, premyèman. Dezyèmman, li se yon fanm ki ap goumen pou divèsite, ekite, ansanm avèk enklizyon. Epi, konsèvatè yo di konsa ke se paske tou li genyen, m ap di l jan m di l lan, eskize m si langaj la pral trivyal, men se paske li gen yon bagay nan fant janm ni, epi, answit, li gen pozisyon an, paske tou, puiske cheve l kout, li se lesbyèn. Donk, akoz de tout bagay sa yo ke yo di an, ou deja wè depi a la papòt, yo pa vreman te apresye le fèt ke Doktè Gay vini prezidan nan Harvard University, e se premye fanm vreman ki prezidan, sa fè dezyèm fanm nan, paske pa t gen ankò, nan tout istwa 387 lane ke Harvard genyen depi li an egzistans. E nan kòmansman, nou konnen ke inivèsite a, se te pou gason li te ye, se apre plizyè batay ke yo vin aksepte fanm. An nou di tou ke Doktè Gay pa demisyone paske se pa volontèman, si li ta pral demisyone osi rapid ke li vin prezidan an, li pa t ap menm bezwen pran prezidans lan. Se paske lè l t ap fè premye diskou li an, li te di li panse ke, alò li espere, yo pral fè plizyè ane ansanm kote li pral travay ansanm avèk lekòl la, ansanm avèk anplwaye yo, ansanm avèk sponsor yo, pou yo kapab fè lekòl la pi djanm, kote pral genyen bon jan divèsite, kote pral genyen bon jan enklizyon, epi kote ki pral genyen bon jan ekite. Men bagay sa yo pa rive fèt paske nou genyen fòs fènwa yo, ke m ta ka rele yo, konsèvatè yo, ansanm avèk, m ap di l ann anglè, white supremacists, eksetera. Tout moun sa yo kont, epi avèk pati repibliken an tou, yo kont Doktè Gay. Donk, se pa jou Doktè Gay demisyone a ke li te demisyone, ni se pa pandan yo te rele li devan Kongrè a ke bagay sa yo kòmanse. Dayè, menm lè yo vin avèk kesyon plajya lan, yo te gentan kòmanse travay sou sa deja, jiskaske nan kòmansman mwa d'oktòb lan, te genyen yon gwoup pwofesè ki te vini, yo kontakte kèk jounal, yo kontakte kèk konsèvatè, yo kontakte kèk moun ki anti sa yo rele DEI an, divèsite, equity, ansanm avèk enklizyon, yo te kontakte yo pou yo te mete papye yo deyò pou doktora l ke l te fè depi an 1997, ke yo di li fè plajyè, petèt m panse ke nou kapab diskite sou sa. Nou pral antre sou sa pi devan. Men m ap rete la pou m bay Ismaël. Ismaël fè de kout kiyè, men m ap rete fèm tou ke Doktè Gay pa demisyone, Doktè Gay fòse pou l te demisyone. Yo fòse l demisyone. Ok, nou pral gen pou nou tounen sou sa yo. E Doktè Pierre Jérôme, èske, bon, mwen konn Doktè Gay marye, m konnen l gon pitit, m konnen li marye avèk yon blan, men èske se pwouve oubyen li admèt li ke Doktè Gay li lesbyèn? Non, se pa sa, se pati, se konsèvatè yo ki di sa. Alò yo di petèt, ou konnen non sèlman siyen gay, ou konn kisa gay vle di an anglè, epi dezyèmman paske akoz de aparans li, paske cheve l kout, e ou konnen se yon etikèt ke yo mete sou fanm ki Non, li te enpòtan pou nou te di sa, se paske mwen vle moun k ap gade nou un peu partout dans le monde, sitou moun k ap gade nou an Ayiti, pou yo konprann ke an depi de tout devlopman, de tout modènite, de tout tolerans, tout sa ki genyen, jiska prezan, kat e chwa seksyèl yon moun, lòske l fè enterè yon seri de gwoup, lòt gwoup moun, yo sèvi avèk li. Bon, byen ke moun wè sa k ap pase la an Frans, ou konprann, jodi a la, s on omoseksyèl gason, ou konprann, ki minis afè etranjè, e premye minis Lafrans s on omoseksyèl tout moun konnen k ap viv depi lontan avèk yon gason. Bon, antoulèka, s on lòt deba, yon lè n a antre nan sa. Mesye Ismaël, èske daprè ou menm ki rezon ki fè Doktè Claudine Gay demisyone? S on gwo kesyon w poze m Julio, e m swiv avèk atansyon entèvansyon madam Pierre Jérôme. Toujou gon rezon ki fè nou aji, toujou gon rezon ki fè nou poze yon aksyon. M pa gen pretansyon ke m ka reponn nan plas madam nan pou m di men ki rezon presizeman ki fè l demisyone. Sepandan, nou ka evoke kèk eleman pou plizoumwen nou apwoche lè rezon nou panse ki ta pi solid ki ka fè l demisyone. Paske ofinal, m panse kesyon sa a se petèt madam Gay ki ta dwe ka reponn li, paske se li menm ki poze ak la. M rejwenn madam Pierre Jérôme an pati lè l di ke Claudine Gay, yo pouse l demisyone efektivman depi pasaj li devan Kongrè a le 5 desanm 2023 a. Aprè pasaj sa a, madam Gay te kritike pa bokou de mond e notamman Stefanik devan Kongrè a menm te egzije ke li demisyone, te di fò w demisyone poutèt rezon sa yo. Donk, rezon ki fè madam Gay, m ap di yon grenn bagay dabò, se, a mon avis, Claudine Gay retwouve l au mauvais moment dans un carrefour de l'histoire de l'université Harvard. Se moman kote le Hamas atake Israël, e se li menm ki devan Kongrè a, manifestation des étudiants, liberté d'expression fè ke yo gen dwa fè sa, men si pa t gen atak sa a, m pa panse t ap gen konvokasyon madam Gay ki ta pral bay repons sa a. Se ki fè ou pa ka gade desizyon an san w pa gade kòz ki mennen desizyon an. Donk, en ce sens, madam Gay retwouve l au carrefour de l'histoire, malheureusement à un mauvais moment, nan yon move tan kote se li menm ki à la tête de Harvard, e jan w te raple talè a, kòm dabò yon moun ki senbolize en sa personne toutes les minorités, si w vle, antouka, une multiplicité de minorités. Elle est femme, elle est supposément gay, et aussi elle est black et haïtienne. Donk, lè w pran tout sa w met ansanm, sa fè yon package ki fè ou ka di se pou rezon sa yo tou ki fè l demisyone. Alò, m ap gen divizyon, m ap prale a contre-courant a madam Pierre Jérôme, paske m raple m se Lyndon B. Johnson ki te di nan yon echanj, si de moun yo dakò sou tout bagay, se ke gen yon sèl moun k ap panse. E kòm madam Gay, padon, kòm madam Jérôme Pierre, m ap panse otan ke l ap panse. Pierre Jérôme, mèsi. Pierre Jérôme, m ap panse otan ke l ap panse, oubyen l ap panse otan ke m ap panse, donk m p ap dakò avè l sou yon pakèt pwen. E m panse se youn nan rezon ki fè m panse desizyon final madam Gay, se sa demisyon, m panse l mwens gen pou l wè ak koulè l, paske l se yon fanm ki nwa, ke paske l te gen diskou sa devan Kongrè a. Donk, rezon prensipal la, m panse ki fè madam Gay demisyone, se jisteman pozisyon l te genyen oubyen repons li te bay devan Kongrè a, ki pa satisfè anpil nan congressman yo e alafen li rive demisyone. Nou kapab abòde koulè a sou yon lòt ang, men m pa panse ak final de demisyon an se paske se yon fanm ki nwa. Paske an amon gen de kesyon te gen dwa poze, sa k fè malgre l te nwa, li rive kanmenm prezidan Harvard University. Pi gwo, antouka jiskaprezan, lè klasman fèt pa de sondaj, notaman l'Université de Shanghai, ki toujou fè klasman des meilleures universités, Harvard, antouka, les cinq premières universités sont américaines, parmi lesquelles ou jwenn Harvard, Stanford, Berkeley, etc., etc., MIT aussi. Donk, lè w gade istwa inivèsite a, se yon sitiyasyon pou konprann, pou ta remonte dans les années 70, ki sa k fè gen divèsite, gen volonte pou moun yo batay, pou moun yo mande pou yo gen plis enklizyon, pou respekte divèsite, pou respekte minorite. Sètadi, lè fè ke w gade, w ap konprann li se lè w ale odela de fè a pou eseye eksplike istwa l e pèmèt ke ou konprann moman prezan. Bon, alors, ce qui est intéressant à mon sens, c'est que il n'y a pas de doute que madame Pierre Jérôme ap gen pou l rebondi, mesye Ismaël de Kerby ap gen pou l pale, men, wè, nou pral sòti lan sa nou ye a la, e n ap tounen ladan l. E mesye Ismaël pale de, le prénom c'est Ismaël ou de Kerby? Ismaël. Ismaël, merci. Mesye Ismaël pale de liberté d'expression. E se youn nan pwen ke nou ta renmen abòde. Pa bliye la nou anndan yon inivèsite. Nou Ozetazini. Nou lan 21èm syèk. Kote moun ap pale de chwa seksyèl yon moun, l ap jije, l ap pote jijman. Kote anpil moun panse Ozetazini gon libète d'ekspresyon anraje, moun gen dwa di sa yo vle. Kote Ozetazini, menm si w di yon bagay, li pa gen moun l ap deranje, vwa pou moun ta vin pran pozisyon kont ou. Vwala ke madam nan, se lan yon odisyon l te ye, se yon kesyon yo poze l, se yon kesyon ke daprè anpil moun ke l mal reponn. Dayè m gen yon moun ki di ke, alò lan kad preparasyon emisyon an, m pale avèk anpil moun, yo di bon, il n'y a pas de doute ke madanm nan, li se yon skola, se yon moun ki trè fòme, dayè, m konprann kote lekòl li pase yo. Sepandan, daprè youn nan moun mwen pale, m pa menm sonje kiyès, li di m madanm nan petèt pa gen sa yo rele entèlijans emosyonèl. Ya, se sa moun nan te di. Bon, mwen. Non, ou si w vle yon mosyon, m ap ba ou, wi. Wi, silvouplè. Entèlijans emosyonèl, paske yon moun ki gen tout lespri sa yo, ki gen 54 an, k ap viv Ozetazini, ki gen veki sa a, li fèt pou l te konnen, sof si l te fè yon chwa pou l rive kote l rive a, petèt la make listwa, oubyen li pa t konprann emosyonèlman l te reponn yon jan ke l pa t dwe reponn. Non, gen plizyè bagay. Yonn ladan yo, se ke li te gen yon ekip avoka avèk li ki prepare l pou l ale devan Kongrè pou l al reponn. Sa se yonn. Men dezyèm bagay tou, se ke antan ke yon entèlektyèl ki alatèt de yon inivèsite, li pa ka pran, li pa ka vreman pran pou yon gwoup moun epi pou l kite lòt gwoup elèv yo. Fò w konnen lè nan Harvard University gen elèv jwif epi gen elèv palestinyen. Donk, si li pran pozisyon sa a, kote li kategorikman, nan inivèsite yo montre w fò w fè agiman, fò w chèche pou, kont dè choz. Donk, si li pran pozisyon, si l al pran pozisyon sa a, se ke menm kote an li vin p ap dakò ansanm avèk Palestinyen yo. Se pa ke li sipòte Palestinyen yo non, paske Palestinyen yo pou kont pa yo tou, yo repwoche l dèske li pa t ba yo ase tan yo te mande pou yo te rankontre ansanm avèk elèv palestinyen yo te mande pou Doktè Guy rankontre ansanm avèk yo, li pa t rankontre ansanm avèk yo, li plis apiye koz jwif lan. Men an menm tan tou, li te trè klè lè l t ap reponn nan. Li di ke jenosid, tou depan de ki kontèks lan. E si nou ap gade, plizyè peyi gen anpil jenosid ki fèt, isit menm gen anpil bagay ki pase nou ka di ke se jenosid yo ye. E nan moman sa n ap pale a, gade kote yo mande, yo rele Izrayèl nan tribinal, paske yo panse ke gon jenosid la kounye la apre plis ke 23 mil moun mouri. Donk li pran pozisyon antan ke entèlektyèl, li pa pran yon pozisyon politik, li pa reponn jan kongrè a te vle l reponn nan. E mwen menm, mwen menm m dakò avèk li jan l reponn nan, paske li reponn nan yon aspè akademik. Li pa reponn, li pa reponn pou l montre ke l ap apiye sa kongrè di ou pa, paske li p ap travay pou kongrè. Men pa kont, di fèt ke li pran, yo pran lajan federal Harvard, gen lajan federal nan men ni, sa kongrè a di, y ap atann yo. Se pa t menm devwa kongrè a pou rele. E se poukisa yo chwazi 3 medam sa yo, yo konnen ki pa pran pozisyon pou ou kont lan, poukisa se yo menm yo rele vini nan, vini devan kongrè? Poukisa se yo menm yo chwazi? Se paske se yon gètapan ke yo t ap mete pou madam nan, pou madam Gray. Paske batay la pa kòmanse jou y ale devan kongrè. Madam Stefanik, ke mesye Ismaël te refere a li menm talè a, se yon ansyen elèv Harvard, e li te nan bòd Harvard. Yo te mete l deyò. Yo te mete l deyò akoz ke li t ap pran de pozisyon dwat e gòch. Piske li menm li te apiye sa k sot pase sou Trump lan pandan eleksyon an. Li te dakò ke se vòlè, ke yo te vòlè eleksyon an pou Trump, eksetera. Donk, se pa yon moun konsa konsa k ap kesyone kesyon, k ap kesyone pozisyon Harvard University. Nou ap pale de libète d'expression. Pa, Harvard prèske nan pozisyon, se e li menm ki prèske an dènye nan kesyon libète d'expression, se travay y ap travay sou sa pou bay elèv yo dwa a la pawòl jan yo ta dwe pran nan student gouvènman, eksetera, pou elèv yo kapab gen dwa a la pawòl. Li pa, Harvard se yon etablisman ki jeneralman ap andoktrine elèv nan pou l reponn a bezwen kote y ap viv lan. Li pa yon inivèsite ki vreman bay elèv yo dwa a la pawòl. Donk se toujou yon batay k ap fèt. Men mwen menm, se, m panse e m kwè nan sa m ap di an, ke se paske Madam Gay reprezante gwoup, non sèlman reprezante gwoup minoritè yo, men an menm tan tou, se yon moun ki ap batay pou kesyon divèsite, equity, ansanm avèk enklizyon. Alò, sa ki enpòtan ke m ta renmen souliye lan entèvansyon lan, Madam Pierre Jérôme, e, bon, jan m t ap di a la, youn nan konsiltan m yo t ap pale de entèlijans emosyonèl, men èske daprè ou menm, Madam Gay genyen plis oubyen koz la genyen plis, oubyen Madanm Gay pèdi, men koz la pèdi. Bon, lè m di sa, paske an atandan, n ap eseye mete tout bagay sou tab la, an tèm de enfòmasyon, moun a chwazi sa ki enpòtan pou yo. E m kwè, si m pa twonpe m, ke Madanm Gay se yon moun ki te gen yon salè de 900 mil dola. 800 konbyen mil, lè l te dwayen, epi 900 mil, epi pandan ke li vin kote li a la. Bon, sa kanmenm, nou pa ka minimize l. Men, èske tou, Ismaël, aprè ou gen dwa entèveni sou sa tou, paske se te youn nan kesyon nou te vle abòde, èske se yon pwèv dentèlijans, le fèt ke li fè chwa ke w sipòte a, men an menm tan an, fanm nwa sa a pa la ankò. An menm tan, defansè koz DEI sa w ap pale a la, li pa la ankò. An menm tan, fanm sa a ki te kwè lan mouvman, ou konprann, pou Avad soti lan plas kote li a la pou travay pou libète dekspresyon. Dayè mwen dakò. E n ap pale de libète dekspresyon, se pa mwen menm m pa gen opinyon, men m ap vin avèk de fè ke nou menm k ap tande, n a tire opinyon nou menm, n a reyaji de yo. N ap pale de yon inivèsite kote konn genyen de pwofesè ki kite inivèsite a paske yo estime moun ki sou tèt yo, bòd la, ap sansire yo menm nan sal de klas. Cornel West, pa egzanp. E tout, e pa li menm sèlman, tout yon ekip. E nèg sa, m kwè epòk sa yo te ale lan UMass Amherst, yo t al fè kou a, anpil elèv te menm sot Harvard al swiv yo. Donk, se pou di w ke wi, mwen dakò avèk ou sa w di a, se vre. Men, nou kapab eseye ranplase entèlijans emosyonèl la pa yon lòt bagay. Èske entèlijans tou ke l ta dwe genyen ta fè l pou konprann, tankou Ismaël sot di, nan yon move moman, l al devan Kongrè a, yo poze l kesyon sa a, ou menm daprè analiz ou, se yon gètapan, se eksprè yo fè, yo vin rele l nan peryòd sa a la a. Men èske nou pa panse ce serait un peu plus intelligent si l te gen yon konpòteman, petèt, petèt, ki te ka fè w santi li trayi koz l ap mennen an, men jodi a la nou pa t ap pale de demisyon l? Non, m pa pral kesyone entèlijans li, entèlijans emosyonèl, paske se pa premye fwa kote, menm si se premye fwa, petèt l ale devan Kongrè, m pa fin si si l konn abitye ale devan deja, men se yon fanm kòrèk, yon fanm djanm, se yon entèlektyèl li ye, li kapab reponn. Men an menm tan tou, paske li se yon entèlektyèl, li gen dwa li menm a panse pa l. Men madam, alò Doktè Gray se moun ki fè critical theory. Ok? Donk, e lè w ap fè teyori kritik, ou baze, fòk ou vreman panse avèk tout istwa ou sou kesyon sa k t ap pase, sa k t ap pase avan, ou pa jis ap gade sa k ap pase jounen jodi a, fòk ou itilize sa k te pase nan listwa, epi ou menm pou kapab eseye wè, non sèlman ou kapab demantle sa k te pase yo, men pou vini avèk de solisyon ki pi fyab, ki kapab pi ekitab pou gwoup ke w ap goumen pou li a. Madam, donk, Doktè Gray pa kapab bay yon Doktè Gay, padon. Doktè Gay, kòm mwen te di se te nan yon gètapan li te pran, se preparasyon te deja kòmanse fèt depi menm gen yon batay k ap mennen. Gen yon batay k ap mennen avèk Ackman, ansanm avèk Rufo, tout mesye sa yo ki se de konsèvatè, se konsèvatè yo ye, e ke yo menm yo envesti plizyè milyon de dola pou demantle pwogram ki rele divèsite, ekite ansanm avèk enklizyon an, paske yo panse ke lè yon moun anbrase DEI an, akwonim nan, lè yon moun anbrase li, se paske ou pa kore entèlektyèlman. Se piske yo menm yo bezwen demantle li pou yo kapab ranplase l pa sa k te gen lontan. Donk, se sa k fè, lè w ap pale de divèsite, ekite ansanm avèk enklizyon, ou oblije gade istwa lesklavaj. E yo pa vle, ou pa wè sa k ap pase Florida, yo pa vle nou konn istwa nou, yo pa vle nou pale de istwa. Yo di nou ke nou pa bezwen pale de bagay konsa, lè w rive andedan yon inivèsite, ou à la recherche de la vérité. Men à la recherche de la vérité, ki sa k verite a, piske yo pa menm vle w konnen ki sa k te pase w lan tan lontan, ki fè vin gen affirmative action, ki fè kounye la n ap pale de enklizyon. Nou ap pale de enklizyon, se paske nou te ekskli. Paske gen moun ki deyò. Ok. Konprann? Donk, Ismaël, mesye Ismaël, kòman w ta ka reponn, e bon, sa petèt ka gen un peu de philosophie ladann tou. Trè byen. Men se filozòf. Men, rezilta, jan nou di a la, jodi a n ap pale de demisyon l. E nou pa vle rete sou tèm entèlijans emosyonèl la, men èske entèlijans lan tou, se pa kapasite pou jwenn vrè repons lan, lan moman pou jwenn li an, lan lè pou jwenn li an, au bénéfice de la cause? Nan plas entèlijans emosyonèl, nou ta pale entèlijans politik. M panse devan Kongrè a, elle a manqué d'intelligence politique, justement. E nou ta pale de, n ap chèche rezon ki fè madanm lan rive demisyone. Alò, rezon demisyone a, non, alò, fò m di w ke m te vle retounen ladan li lan, aprè poz la nan dezyèm pati emisyon an. E de sa sèlman nou pral pale. Men kounye a la, m ta renmen pou nou eseye fè moun yo konprann sa ki Inivèsite Harvard la. Sa k yon seri de inivèsite isi. Se pa sèlman ou annik antre ou al fòme tankou jan doktè a di la, gon pakèt lòt bagay. Dayè, l di w ke gen de moun ki ap met lajan deyò pou yo kapab kraze DII a, paske yo estime ke nan 15 an, nan 20 an, ou pa konn kote bagay sa kapab rive. Dayè, Harvard gen de moun, ankò yon fwa, mwen menm, tout sa m di la yo, se bagay mwen li, se de fè. M pa nan moun k ap bay opinyon, men n ap sèvi avè yo. Pa egzanp, gen de moun nan Harvard, ansyen Harvardyen, moun ki la, sa deranje yo, non sèlman gen anpil kòb, jan nou te di nan entwodiksyon an, ke nan kòb moun ap bay, epi k ap sipòte de timoun de paran ki pa fè omwen 85 000 dola ki vin jwenn bous rantre lekòl la. Epi se kòmanse deranje yon seri de moun, yo wè gen anpil ti azyatik, timoun ki sot ann Azi, k ap rantre nan lekòl la, epi yo vin santi ke majorite timoun k ap briyan yo, oubyen sou chak 10 loreya lekòl la bay, w ap jwenn de twa ladan yo se azyatik yo ye. Gen de moun sa kòmanse deranje. Gen moun sa deranje, gen yon seri de moun k ap, timoun k ap soti ann Afrik, ki trè briyan la, se de fè yo ye. E nou gen dwa pou nou ta analize yo. Men se la n ap rete. Dayè nou gen pou nou pale tou de pwochèn kesyon an, n ap eseye gade sa. Aspè moun nwa lan pòs sa yo. Gen anpil jan moun wè lè yon moun nwa rive la a tou, sa k fè l rive la a. Men se pa nou menm k ap envante yo. M panse fò gen de moun ki gen kouraj pou nou abòde pwoblèm sa yo. Yes. Wi, n ap konprann delikatès kesyon an, e sa fè m deplase l de lentèlijans emosyonèl pou m voye l vè lentèlijans politik. Lè n gade, ann aprè, Claudine Gay prezante eskiz li. Se kòmsi l santi l pa t byen reponn kesyon an jan yo te poze l la. E se nan sans sa a m rejwenn lide w la ke a kisa sa sèvi ke ou te gen pozisyon w te genyen an, ou pèdi pòs la. Devan kongrè a ou gen tèl pozisyon, e aprè ou ekri pou mande eskiz pou di ou presize sa w te vle di a. Bon, se lè w pran 3 bagay sa yo met ansanm, li ede w konprann ke madam Gay, malerezman, a mon sens, manke entèlijans politik. E m pale de entèlijans politik nan yon lòt aspè. Si gen yon bagay ki plis deranje m nan demisyon Claudine Gay a, se, Doktè Gay a, se fanm mwen jwenn devan kongrè a, ki te reziste de toutes ses forces contre toutes les attaques qu'on a fait contre elle, se pa li m jwenn nan lèt de démission, malheureusement. E Claudine, Madame Gay pa sòti dans l'histoire, à mon sens, li pap sòti dans l'histoire jan l ta dwe sòti a, paske 7 lèt te dwe sèvi kòm yon bonb atomik, sa dernière arme, pou l te pulverize ses ennemis. Men malerezman, fanm ki gen kouraj ki reziste devan Kongrè a nan lèt de demisyon an, se pa li nou jwenn. E m panse, de ce point de vue, Madam Gay manke entèlijans politik. Gon lòt aspè, e nan lèt de demisyon l lan, li di, m espere lè y ap panse de mwen nan dèzane listwa, y ap konprann ke se ma position qui était la bonne. Nan sans sa n ka di, Madam Gay rete trè koyeran pa rapò a sa l ap defann depi plis ke 30 an. Pratikman, se yon fanm ki ekri, alò jan Madam Pierre Jérôme te eksplike l talè a, nan Science Politique, epi ki travay sou liv tèz de doktora Madam Gay gen pou tit, jisteman, Prendre, alò m ap tradui l an fransè, n a padone paske se pa un texte qui est traduit en français, m ap fè l dirèkteman. Se Succès électoral des Noirs et la redéfinition, m ap di la reconfiguration des politiques américaines. C'est-à-dire nécessairement le combat qui a été mené par les civil rights dans les années 60, fwi yo vin genyen, ou jwenn apati dè zane 70, yo kòmanse ap ouvè pòt inivèsite yo plizoumwen, kòmanse gen bous pou etidyan, plizoumwen gen gwoup k ap rantre anndan inivèsite yo. E nan mond politik la tou, gen dè zeli ki nome, oubyen ki, jisteman, ki eli. Donk, lè w gen sa kòm bagaj istwa ba ou, Madam Gay pozisyone l nan sans sa. Donk, travay Madam Gay depi prè de 30 an, plis de 30 an, se yon moun k ap chèche konprann évolution des Noirs, la montée des Noirs et de manière générale la montée des minorités. Lòt rezon m panse Madam Gay manke entèlijans politik, se ou wè gon deux poids deux mesures. Alors, la question d'abord qu'on avait posée à Madame Gay, se yon kesyon ki te enplike de bagay. Se oubyen l deklare l ènmi Israël, oubyen l deklare l ènmi de la liberté d'opinion. Si l di wi, li panse etidyan yo gen dwa manifeste, eksetera, se kòmsi li di li dakò a atak Hamas te fè sou Izrayèl la. An dotre mo, li pa sipòte Izrayèl, on bò. Si l di li kondane etidyan pwotestatè k ap manifeste nan Harvard ou nan lòt inivèsite yo, se kòmsi se yon moun ki voye jete libète, dwa etidyan yo gen pou manifeste. Sètadi, jan madam Jérôme, Pierre Jérôme di la, se yon kesyon, yon gètapan. Se vrèman yon pyèj. E m panse madam Gay, malérezman, comme je l'avais dit au début, elle s'est retrouvée dans un carrefour, malheureusement, l'histoire actuelle pa padone l. Lòt aspè. Tèmine. W ap tèmine? Wi, rapidman. Lòt aspè e kesyon ou genyen, Madam Gay, èske sa démission se la démission de sa cause oubyen se sèlman pèsòn li ki pèdi? Tou depan de jan w ap gade l. E tou depan de sa k pral genyen par la suite. Paske la ankò two to pou n tire toutes les conséquences de démission de Madame Gay. An atandan, w ap aksepte ke li gentan ranplase pa yon moun ki pa kanmenm. Wi. Ki pa pwomèt ke li kapab menm jan avèk li. Wi, sa se, sa se. Doktè Pierre Jérôme di ki moun ki ranplase l la, l a di l li menm. Ou konprann? Wi, wi. Donk sa ekstrèmman enpòtan pou souliye, li gentan ranplase. Men Doktè Pierre Jérôme, lan entèvansyon w lan, bon, byen ke m konnen w ap di moun ki ranplase l la, men m ta renmen tou atravè entèvansyon w lan pou w ta di nou, èske Madam Gay ou te wè devan kongrè a, Madam Gay ke w sot pale de li kòm yon aktivis, yon moun k ap goumen, yon moun kapab di ki tyen aske pou flanbo de EI a pa janm mouri, èske w te retwouve sèt menm Madam Gay a travè de la lettre? Mwen genyen de moun ki menm panse ke, a, monchè, fanm m te wè devan kongrè a, fanm sa m konnen an, fanm sa m ap swiv lontan an, a genlè se yon lèt yo ekri yo ba l siyen. Non, te m eksplike w, e se sa fè m pa dakò avè nou, n ap pale de entelijans. Oh, avèk nou? De ki nou? Oh. Alò, avèk Ismaël, padon. Mwen pa dakò, ou menm tou. Non, alò, m te repòte ke vrèman vre ke nou pale de kesyon entelijans emosyonèl. Men m te pran prekosyon pou m di ke se atravè etid, se te Alò, li devan kongrè, li pa ka pale. E entelijans, kijan nou defini entelijans pou nou wè ke li pa, li gen pwoblèm dentelijans ki fè li pa t reponn byen. Alò, si w ap reponn, non, non, epi mwen, si w ap reponn, men sa w ta ka fè mwen, Madam Pierre Jérôme. Kòm mwen menm, m pa t ladan ni, kòm Ismaël ranplase entelijans emosyonèl la pa entelijans politik, reponn entelijans politik li a. Non, men m pa menm kwè se entelijans politik, paske li fè yon chwa politik. Daprè mwen, li fè yon chwa politik pou l reponn jan l reponn nan. E ou menm, talè a, lè w ap di sa, m gade w konsa, ou di ke wi, se nan yon gètapan yo pran l vrèman. Paske si l reponn wi, e w te wè Stéphanie te ensiste pou l di wi, li di tou depan de kontèks lan. E tou depan de kontèks lan, li bay yon repons entèlektyèl e politik nan moman ke l te ye a. Paske sonje ke li te gen tout yon batri de manm Avad dèyè do l ki t ap tann pou yo menm, pou yo di, pou yo fè klarifikasyon. Bon, puiske sib lan se te Doktè Gay, yo pa janm pèmèt lòt manm Avad ki te la yo pou yo pale, paske yo te target li. Ou pale de 70 ans d'histoire, mwen menm mwen vle remonte bokou pi lwen, paske istwa sa pa kòmanse ansanm avèk dwa sivil, ansanm avèk dwa sivil sèlman. Li kòmanse depi lontan, li kòmanse depi nan esklavaj, puiske avan, nou, yo pa t konsidere nou antanke nwa, antanke nwa, yo pa t konsidere nou kòm yon moun. Donk, puiske se yon batay w ap mennen e puiske yo te elimine kesyon affirmative action an, Lakou Siprèm te elimine kesyon affirmative action ki te pèmèt ke nwa yo oubyen minorite yo jwenn yon ti jwen ke nou pa menm benefisye vrèman, paske anfèt, tout sa m ap li oubyen ap tande nan podcast oubyen lòt nouvèl, se Azyatik yo ki plis benefisye de affirmative action. Paske nwa yo toujou rete nan echèl ki pi ba. Pwoblèm ki rive, aparans ou, m ap ba w egzanp tèt mwen, lè m parèt on kote, lè m ap travay on kote, oubyen m parèt on kote, y ap, si, nan, tou depan de nan ki pozisyon m ye a, y ap chèche on blan ki pou nan pozisyon an. Paske y ap mande m, èske m se sekretè la? Èske m se resepsyonis la? Ou konprann sa m vle di w lan? Donk, pandan ke nou pa ka lye, nou pa ka vreman lye kesyon ras ak koze sa, paske li pi pwofon ke kesyon rasyal. Alò, pèmèt mwen yon mosyon, e swa souliye a, paske jan m di a, m vle pou moun yo swiv sa n ap, se Etazini an, m ta renmen di se mond lan n ap prezante yo. E moun sa k ap chèche sekretè la, atravè ou menm ki pwofesè a, moun sa pa oblije yon manm nan inivèsite a non. Li gen dwa se yon paran wi ki vin enstwi yon timoun. Li gen dwa se yon moun ki bezwen enfòmasyon. Men jan l ye a lan tèt li a, se sa lè a nou t ap pale de viktim inosan an. Jan yo wè l li, sosyete a, ou konprann, bati l la, li nòmal, li rive lan yon inivèsite, li bezwen yon lekòl, li pa ka imajine l ou menm, se ou menm ki pwofesè. Egzakteman. Pa egzanp, m ap fè, lè m pral fè klas, mwen rantre, m gen dwa rive nan Cambridge College byen bonè, men si yonn nan maintenance yo, travayè. Wi, moun k ap netwaye yo. Egzakteman, rantre nan sal la. E li gen dwa mande m kot teacher a. Sa vle di, ann rete la, e trè enpòtan. Sa vle di trè souvan, moun sa a ki vin, k ap netwaye inivèsite a, ki vini, ou te la bonè a, li mande w kot pwofesè a, li pa menm oblije blan. Li pa menm oblije ameriken. Se jisteman sa yo enpòtan a souliye. Li gen dwa moun ki pi nwa pase w, li gen dwa se yon moun, se yon ispanik li ye, oubyen se yon azyatik. Yo fè sa tout tan. Se pou montre w kòman ke se grav. Nou sòm o venteyinyèm syèk. Ann kontinye. Aparans. Donk, tout istwa, tout istwa sa yo rive jiska affirmative action, rive jiska DEI, se yo menm ki mennen batay la. Se on plan, se on plan byen, byen, byen prepare nan kesyon DEI an. Dayè, Ackman, Ackman ki se yonn nan, ki se yonn nan, nan moun ki ap konbat DEI, e yo gon rezon y ap konbat li. Yo di w ke kounye la, se on bann, pa menm liberal, yo rele nou moun ki ap sipòte divèsite, ekite ansanm avèk enklizyon, yo rele nou maksis. Ok? Yo rele w maksis, yo di se paske ou se sosyalis, gochis, pa menm sosyalis, kominis. Ou se gochis, e ke ou bezwen chanje Amerika. E ke yo menm yo pral batay pou yo repran Amerika. E menm nan diskou Trump, lè l te prezidan, ou konn tande sa, America great again, ok? Donk, tout kesyon sa yo, se pa bagay yo dòmi nan lasware yo desann, Miller ki te nan palè a, se pou sa l te la. Lè Vos, si m pa sonje non an byen, ki te sekretè edikasyon pandan Trump lan, se sou sa yo te destabilize. Alò ke ou jwenn depatman edikasyon nan leta yo ap mande pou gen divèsite, ap mande pou gen enklizyon, ap mande pou genyen, pou gen ekite. E anpil lekòl, anpil distri lekòl, yo al fè odit sou yo pou yo wè èske sa ap fèt. Men mwen menm, sa m prevwa, se ke si a ni nan nivo inivèsitè, pa gen vreman libète dekspresyon, pa gen vreman, ou pa kab vreman fè enklizyon ni divèsite paske se yon batay y ap mennen. Alò sa, nou pral rive lan yon kesyon ki gen rapò avèk li, men nou pral mache vè la premyè, alò la poz se yon sèl n ap pran. Men gen, an gwo, èske sa vle di ke, jis yon kesyon, yon repons eklè pou nou antre lan lòt kesyon an. Tout eksplikasyon yo se pou di ke ou konprann lèt la, ou konprann pozisyon l nan lèt la. Non, m konprann, li pran yon pozisyon politik nan lèt la, men an menm tan tou l ap eseye, nan sans sa l ap eseye pwoteje tèt li, paske sonje l pral retounen nan Harvard kòm pwofesè. Bon, la ankò c'est un choix. Wi, se sa menm, se yon chwa. Se yon chwa li ye, li te gen dwa tou kite. Men gon kote. E se yon chwa ke moun gen dwa analize tou. Wi, mwen menm m panse, mwen menm, mwen di, si m te nan pozisyon m t ap kite. Tout eleman yo te enpòtan mwen menm pou m te bay majorite ke m kapab, m pa kwè ke li te initil pou m di ke li t ap fè 900 000 dola. Sa ekstrèmèman enpòtan tou. Wi, li t ap fè 900 000 dola. E kòm mwen di w, pandan ke m konprann sa k ap pase a, an menm tan tou mwen di w ke tou lè de pati yo, l ap pran kou nan tou lè de pati yo, paske gwoup palestinyen yo panse ke li pa sipòte elèv yo. Ou konprann? Paske antan ke yon prezidan yon inivèsite, se devwa w, se obligasyon w, se responsabilite w pou w asire sekirite ansanm avèk byennèt kèlkeswa elèv la. Toutafè. Donk, difèt ke li te chwazi pa rankontre ansanm ak yo, sa vle di ke li pa sipòte yo, malgre ke tout moun panse ke li antisemit. Bon, E gon lòt aspè ke nou ta renmen abòde toujou konsènan les grandes universités, e kòm se de Harvard n ap pale, men m ta renmen anpil moun konprann ke prèske nan tout peyi yo rele gwo peyi, peyi devlope yo, bagay yo prèske menm jan wi. Si w al fè yon ti rechèch, w ap wè se prèske menm bagay yo, moun k ap sipòte ansyen elèv, moun k ap bay gwo kòb, ki wòl yo ladan li. Men, n ap toujou rete lan Madam Gay, paske li reponn avèk sa n ap pale a, yon fanm, yon nwa, jan n t ap di a la, yon miltip minorite. Lè w ap pale de Madam Gay. Men, anpil moun ki fè rechèch pale tou de diferan tip de nwa nan tout sosyete. E trè souvan nou annik parèt la, nou wè yon Madam Gay ki prezidan Harvard, nou byen kontan, nou fin fou. Aprè m sonje e pa de Ayisyen k ap bat bravo, yon pitit yon Ayisyen ki prezidan, ki sesi, ki sela. Bon, m konprann yo, se dwa yo, men mwen menm m toujou di ke, bon, si madanm nan ayisyèn, se yon bèl bagay. Paske m panse anpil lòt nasyonalite t ap renmen se yo menm ki fè l. Dayè l fè istwa. Si madanm nan se yon fanm, pitit ayisyen li k rive kote l rive a la, trè enteresan. E sitou, si l ta rekonèt li dorijin ayisyèn piblikman ankò, se t ap yon nòt trè pozitif. Sitou nou menm Ayisyen, nou gen, Ayiti n gen jodi a pa tèlman di anpil bagay ki valorize nou. Men yo di trè souvan, il faut faire attention avèk nwa ki rive kote yo rive a. Pafwa se paske nwa a li gon jan l ye, se paske l gon acquaintance avèk blan an, se paske li fè blan an, lè m di blan an, se yon fason m fè moun konprann. N ap pale de sistèm nan, menm jan n t ap pale de 12 moun ki fè pati de premye bòd, 3 moun ki fè pati de twazyèm bòd, dezyèm bòd, w ap gade yon sèl moun k ap fè kado 300 milyon dola lan yon ane, jan de moun sa yo, se paske yo santi yo konfòtab avèk nwa sa yo. E pafwa yo konn menm bay nwa sa yo non. E menm te pran, gen anpil moun ki t ap fè etid, ki te menm pran prezidan Obama kòm premye nwa ki te rive kote l rive a la, yo te di w wi s on nwa li ye. Men si w ap gade pakou li, veki li, wout li, klas sosyal li, kote l te lekòl, kiyès ki te manman l, kiyès ki te papa l, sa manman l t ap fè, sa papa l t ap fè, ou pa ka di li egal avèk yon nwa ki leve lan Harlem. Ou pa ka di li s on nwa menm jan avèk yon nwa ki t ap viv lan katye pòv de Chicago, tankou Roxbury ke nou te genyen 30 ans de cela lan Boston, Lunine. Kòman a pati de cette manière de voir certains noirs nou wè Madan Gay anndan sa l ye a? Yon bèl kesyon, gwo kesyon w poze, sa pou n fè anpil istwa Etazini. Paske kesyon mete fokis sou A l'interieur menm, sa n ta rele, entre guillemets, de kategori nwa a, se èske tout nwa egal? Èske tout nwa nwa? Oubyen èske gen nwa ki ble, èske gen nwa ki ble? E, alò, m renmen kesyon an paske sa pèmèt jete yon koudèy rapid, ne serait-ce que nan fen diznevyèm syèk la, imedyatman gen gè de sesesyon e plizoumwen liberasyon e abolisyon de lesklavaj epi gon emansipasyon don sètèn kategori de nwa e gen de otè ki klase pa egzanp ane 1880 jiska 1920, la catastrophe de Tulsa, kote vil, sa yo te rele e Wall Street, Black Wall Street, sètadi se yon egzanp fame, kote nou te pwospè, kiltive e te gen nwa e nwa. Sètadi lè w gade sa an pèspektiv istorik, sa montre w ke tout nwa efektivman jodi a pa menm, oubyen jan w eseye evoke l la, pa menm, e Obama pral benefisye deja de paran l, moun ki rive trè lwen nan inivèsite, o grad doktora kanmenm, se pa ryen. E jan l leve, e se yon tip ki, wi, ki te konn de difikilte, men ki anbrase yon konpòteman ki pa menm ak nwa ke w jwenn oubyen ti nèg ke w jwenn tou lè jou a. Ki grandi nan yon fanmi blanch tou, granmè l se yon blanch li te ye, ki leve l, manman manman l. Donk gon sèten konpòtman ke l genyen, e menm dan sa politik, gen de repwòch ke yo fè l, de grav repwòch ke yo fè l. Pa egzanp, m se youn nan moun, pa sèlman, men m se youn nan moun ki estime ke vizavi de kominote nwa, vizavi de peyi nèg, vizavi de peyi nwa, m panse Obama, kèlke pa, sa prezidans kòm prezidan menm, e li fayi a plizyè nivo, a plizyè pwen, ne serait-ce que sou ka Ayiti a. E sè de manda, e lè Clinton e antre yo fè tout sa yo konnen an Ayiti, katastwòf 12 janvye, kòman n te jere l, kòman, ki rega Etazini te gen, epi kòman nou jere l, antouka kòman yo, e antre giyimè, peyi zanmi sa yo ede nou jere l, nou ka wè katastwòf la. Sètadi, lè w pran tout sa, ou mete l sou yon non, antre giyimè, nwa, nou rele Etazini, Obama, li bay sa l bay la. Men, m panse bagay la al pi lwen, e se nan sans sa m panse koulè a ka trè twonpe, ka twonpe moun anpil anpil. M pa panse koulè a si, li, a li menm pou kont li, li sifizan oubyen li sifi pou w di entèl se yon nwa l ap defann lakoz dè nwa. Mwen m panse fò w gade pozisyon ideyolojik moun nan, gade konpòteman aksyon l ap poze, e apati de moman sa a, ou ka defini koulè si w ka, si w vle met koulè sou li. Men, m se yon moun ki ti jan sansib o refleksyon marxiste, donk koulè a, li pa gen anpil enpòtans nan refleksyon marxiste yo jisteman, paske jan w konnen l la, e klas sosyal yo, se pa toujou koulè ki defini yo. Nou menm, pèmèt m travèse rapidman, ann Ayiti, nou gen de nwa, men se de gran, gran nèg yo, yo gen gran don, des chefs de l'armée, des chefs de brigade, etsetera, etsetera. Se te lè w ap fè istwa peyi yo, koulè a pa toujou sifi pou konprann deplasman, pou konprann inegalite yo. Sètadi ou ka jwenn yon nwa ki pa gen konpòteman, ki non sèlman pa gen eritaj nwa, sètadi ki gen lajan, ki pran pozisyon klas k ap domine a, ki pa konpòte l kòm tous les noirs, etsetera. Sètadi, pa moman fò kite koulè a pou konprann sa k ap pase a. M panse nan ka madam Gay a, e sa fè m mete mwens aksan sou koulè l. Paske si se te koulè l, m ap mande èske l t ap vin prezidan Harvard? M panse ke non. M panse madam Gay, jisteman, kòm se de li n ap pale, li te gon konpòteman, e, ou kapab di prèske l pa gen koulè. Tèlman se yon moun ki, antre giyimè, gen yon pozisyon laj, neutre, e sa se konpran egalman. Byen avan ke li rive nan pòs de prezidant ke li ye a, e lè w nan pòs sa menm, aksyon w te ka fè de manyè pèsonèl, endividyèl, li pa menm a lè w rive nan yon pòs ki osi elve, ki gen tout anje sa yo kòm prezidan de la pli grande université américaine. Donk, pozisyon madam Gay a, se li pa ka pran pozisyon tou senpleman pou yon gwoup versus yon lòt. Sa, on le comprend. Gon kesyon Julio te poze talè a, m te vle reyaji sou li, se lè l te mande, e, desizyon madam Gay a, èske, e nan lèt la, èske w jwenn moun, se menm moun nan? Ce qui est certain, pou mwen, se de moun konplètman diferan. E madam Pierre, e pwofesè Pierre Jérôme sot di ke nan lèt li a, s on moun ki pral tounen nan inivèsite a, fòk li kenbe respè l, dignite l, etsetera. Mwen m mande kòman? Pa diyite. Mwen menm, m te di avan ke si te mwen. M jis fini lide a, m mande kòman. M panse se tou lekontrè k ap fèt. E se nan sans sa m di madam Gay, m ap ranfòse twa bagay m te di. M te di l manke entèlijans politik, paske li pa konprann ke nous sommes aussi dans une période électorale. E youn nan moun ki t ap tagèt li anndan kongrè a, ki se Stefanik, tout moun konn pozisyon l konsèvatif, moun ki soutni Trump jiska osi lwen ke l kapab. Donk se pa yon senp congressman oubyen congresswoman ki te la, se yon moun tou, yon reprezantan de Trump, yon reprezantan de sètèn klas politik amerikèn. Donk madam Gay pa t konprann, pa t sezi sa nan moman an. Dezyèm bagay, madam Gay remèt demisyon l, men, m panse lòt fot lèt la genyen, se lèt la bay twòp enfòmasyon. M panse te dwe gen yon sispens nan lèt la, ou di klèman w demisyone, li ka di tout lòt bagay yo, men n pa t oblije di ke l pral rete kòm pwofesè anndan lèt la. Sa fè kisa? Alò, se yon blese k ap ekri kanmenm. Transparans. Wi, toutafè, toutafè. Alò, m di l pa t oblije. M konprann li di l, li deja di l, men non, li pa t oblije anyen. Menm djòb la l kenbe a, menm nan Harvard la l rete a, li pa t oblije rete. Lòt bagay, lòt bagay, lòt bagay. E mwen mande avèk ki respè, avèk ki onè madam Gay pral kanpe devan de gwoup detidyan an tèz oubyen moun l ap akonpanye, pandan ke son travay le pli enpòtan, sa thèse de doctorat est kestyone, yo di son travay ou fè pandan w kopye sou lòt moun. Bon, sa nou pral vini ladan avèk sa, paske li enpòtan. Nou ap vini avèk sa. Li enpòtan pou nou pale sou sa. Lè w pran tout sa, ou gade madam Gay, ou di, kiyès k ap rete o final? Èske w ap gen yon madam Gay k ap fyè de tèt li kòm pwofesè, tandi ke devan listwa, a mon sans, li p ap sòti avèk grandè ke l te genyen an? Sa se yon pwen de vi. Se ki madam Gay k ap rete? E m menm kesyone, èske dan 5 an, dan 2 zan, madam Gay p ap demisyone, p ap kite definitivman Harvard University, se ke mwen menm m panse k ka rive. M panse l ka rive yon kote, non sèlman kritik ki gen kont li yo, lè menas ki gen kont li yo p ap sispann, e etidyan gen dwa pa respekte l ankò anndan inivèsite a, ofinal, sa l gen pou l fè, se nan bay demisyon l, definitivman kite inivèsite a. Men kòm m pa yon pwofèt, je suis autre que prophète, e kòm Julio konnen, n ap eseye gade pèspektiv, men m p ap deside kisa listwa pral ye. Mwen menm, Donk, madam Pierre Jérôme, w ap reyaji, epi apre sa, Régine ap pran poz la, epi pou nou pran dezyèm e dènyè pati emisyon an. Donk, mwen menm, m pa panse ke elèv pral derespekte li, non, paske li te ansyen pwofesè andedan deja, li te dwayen deja. E kesyon plagiarism nan, nou pral pale sou li talè. M pa panse yo ap derespekte l. Men pa kont, Stefanik avèk Rufo ansanm avèk Ackman, yo tout, yo deja di ke batay la fèk kòmanse. Paske avèk tout lòt konsèvatè yo, yo deja prepare non sèlman pou pouse do Doktè Gay andeyò de Harvard, epi pou yo kapab kontinye. Dayè, yo di konsa ke kounye a la, puisque il faut que nou itilize kesyon sa k ap pase ant Hamas avèk Izrayèl la, pou nou montre ke anpil nan moun ki ap goumen pou yo sipòte DEI an, pou yo kapab montre ke yo menm yo kont sa, epi apre sa pou nou kapab vanse ansanm avèk ajenda nou. Ajenda se demantibile DEI. Donk, pi devan, la m ap dakò avè w, li gen dwa pa ka rete, paske y ap tèlman an age li, paske kisa yo te di, sa Rufo te di, se ke yo scalpe l an anglè, sa vle di yo dekape po l. Yo dekape po li, donk kounye la li rete blanch. E piske l rete blanch, yo pral mete l nan yon pozisyon kote y ap mete l nan plis eto toujou pou l kapab bay demisyon l, pou l kapab kite pwofesèchip lan. Donk, e m gen enpresyon tou, se pa jis bay demisyon an, kòm mwen te di l avan, e pa jis bay demisyon, yo gen dwa, se nan yon akò yo fè ansanm avèk li, ou mèt bay demisyon, n ap toujou kenbe w kòm pwofesè, w ap toujou touche menm kòb la. Alò, n ap pran poz la, men kòm nou menm, nou plis konsène pa bay enfòmasyon, apati de enfòmasyon nou menm n a tire konklizyon pa nou, n a eseye konprann pou kont nou. E m pa kwè nou ka minimize atravè lèt la tou, li pale de menas. Oh wi. Donk, non, li pale de menas nan lèt la tou. Donk, sa vle di ke ou pa janm konnen ki kote sa ka rive. Paske se li menm ki sèvi avèk mo menas la, e m kwè li mye plase ke mwen menm pou l konnen ke mo yo gen valè yo. Men lòt bagay ki pli fò ke l di, li di, batay sa w wè k ap mennen an, kote se li y atake a, li pli fò ke yon grenn, ke li menm. Wi. Donk se pa li, se pa, se li ki nan moman an, jan w te di an, sa enpòtan, okontrè se li menm k ap pwochèn kesyon an lè nou tounen. N ap pran yon poz, n ap raple w ke envite nou se doktè Lunine Pierre Jérôme avèk Ismaël Dequerby ki se yon pwofesè filozofi. E donk, alò, pwofesè filozofi, mesye Ismaël, ou dakò avèk mwen ke bò isi a, m pa vle moun yo konprann ke w ap anseye lan yon inivèsite deja, m ta swete ke sa lontan wi kò li vin fèt, men li se yon anseyan de filozofi an klas tèminal lan inivèsite tou nan peyi Dayiti. E n ap pale de demisyon doktè Claudine Gay, ki te 30yèm moun ki te jwenn djòb prezidan gwo inivèsite sa a. Li se yon Ayisyèn, ah, padon, li se pitit Ayisyen, paske se Nouyòk li fèt. Li nwa, li gen 54 an, li gon pitit, li marye avèk yon blan. Yon poz, n ap tounen talè. Hi, my name is Brenda Lormel Raymond, oncology nurse practitioner, founder and lead consultant for VDI, a healthcare consulting company. In the United States, breast cancer remains a major concern, impacting countless lives. Breast cancer is the second leading cause of death among women, claiming thousands of lives each year. Black women are particularly affected. Today, we want to emphasize the importance of mammogram exams. Breast cancer affects millions of women nationwide, but early detection can save lives. A mammogram is a simple, non-invasive procedure that can detect abnormalities in the breasts before they can be felt. By scheduling regular mammograms, you're taking charge of your health and increasing the chances of early detection, which leads to better healthcare outcomes. We urge all women, especially those over the age of 40 years old, to prioritize getting their mammograms. It's a small investment of time that can have great impact on your health. Let's unite as a community to support and uplift all women in this battle. Mèsi lefèt ke w fè wout la avè nou. Jodi a, se yon emisyon espesyal ke MCTV ap prezante nou sou yon sijè ki fè koule pa mal d'encre, se la démission du docteur Claudine Gay, ki se prezidan Harvard University. Nou gen kòm envite, se pwofesè Lunine Pierre Jérôme, epi avèk yon anseyan an filozofi, nou vle pale de Ismaël de Kerby. Youn nan kesyon m ta renmen abòde pou nou fini avèk emisyon an, m vrèman ta renmen mande w, Madanm Pierre Jérôme, paske m wè w trè sansib a DEI a, se kwè m ta di w mouvman divèsite, ekwiti, enklizyon an. E se yon mouvman ki nan enterè majorite moun k ap tande nou la, sitou nou zòt Ayisyen. Si mouvman sa a ta afekte, se yon mouvman vrèman vre, bon, ki kapab pran, nou menm nou, nou kapab pran kou, li ka afekte nou, petèt yon lè n a eksplike sa. Men, il y a aussi, sa n ta kapab rele, gen yon mouvman ki trè enteresan k ap devlope lan peyi a, epi w jwenn li lan inivèsite yo tou. Se m kwè blan yo rele l woke, W-O-K-E, W-O-K-E. Se yon mouvman, èske l pa bay espwa? Paske lè y ap gade moun ki fòme mouvman sa yo, nou kapab, yo menm kalifye yo de yon jenerasyon ki pran konsyans. Yon jenerasyon konsyansyez. Dayè, gen anpil moun ki fè kwè ke mouvman sa a, ou retwouve l anpil lan sa k ap pase lan Hamas la la, lan sa k ap pase ant Izrayèl avèk Palestin nan la. Ou jwenn yo pran pozisyon kareman kont eta, kont gouvènman ameriken an. Yo pa dakò, anpil ladan yo, pou Ameriken ap sipòte Izrayèl jan l ye a. Anpil diskisyon k ap fèt. Donk, èske ou menm, otan ke ou pè pou demisyon sa a, li pa vrèman afekte mouvman DEI a, men èske ou pa wè ke batay mouvman woke la ap fè a, ke yo rele jenerasyon konsyansyez la, li pa kapab, konprann, ba w yon ti espwa ke batay la pa ka pèdi? Mwen menm, m pa panse batay la pral pèdi. Men pa kont, menm mouvman woke lan, konsèvatè yo kont li. Bon, men, se nòmal, ou konprann? E tankou di moun brezilyen pa renmen Messi, yon ajanten pa renmen Ronaldo, se nòmal. Non, men piske yo kont li, yo pral sistematikman vini avèk de agiman pou montre ke li pa bon. Epi pou yo kapab demantle l. E si w gade tou atravè lemonn, pandan n ap pale, w ap pale sou sa, ke genyen prèske nan tout peyi a, gen mouvman woke lan. Men pandan n ap pale a tou, nan tout peyi a tou, alò nan lemonn tou, genyen mouvman ki anti pwogrè, kèlkeswa efò w ta fè pou fè yon chanjman kèlkonk, yo di se kominis, maksis, e m t ap tande yon emisyon kote, ki t ap fèt ann Angletè, wi, ki t ap fèt ann Angletè, kote yo t ap fè, te gen yon entèvyou ansanm avèk prezidan Association of Scholars, entèlektyèl. Men, prezidan sa a, se yon konsèvatè li ye, epi li blame, paske li di mouvman DEI an ap destabilize peyi an, e kòm yo di ke il fo ke timoun yo genyen, il fo ke timoun yo genyen modèl devan yo, pa egzanp, Doktè Gay ta sanse yon modèl nwa ki rive lwen, epi sa t ap pèmèt minorite yo, sitou nwa yo, fè bokou plis pwogrè. Men li ban m egzanp, li di, e Obama ki te nwa, sa pa chanje anyen. Sa pa chanje anyen, sa vle di ke nou pa vle, alò timoun nwa yo pa vle chanje, e li di sa ki lakoz sa, se paske gen twòp fanmi ki ap viv kòmsi nan monoparantal. Gen twòp fanmi monoparantal e ke timoun yo pa gen modèl devan yo, piske gason yo, boujwa nwa yo, pou m repete egzakteman sa l te di a, boujwa nwa yo, se mache fè pitit adwat agoch, epi y ap inyore fanmi yo. Donk, e se sa fè m ap ensiste pou m di, kesyon Claudine Gay a, se pa avèk kongrè a li kòmanse. Se yon batay k ap fèt, se yon batay sistematik pou detwi mouvman ke nou, ki ap fèt lan. E se yon mouvman ki te vin pran plis pwa avèk kesyon Black Lives Matter. Donk, e ou konnen kisa yo te di nan kesyon Black Lives Matter, kisa konsèvatè yo te di. E ke yo te, lè yo te tire 2 timoun nwa, yo te di ke se patriyòt, moun ki te tiye yo a, m pa sonje non mesye, men se patriyòt yo ye. Donk, nou pa ka gade sa kesyon, ni kesyon woke, ni kesyon, paske yo fè pati de menm mouvman. Nou pa kapab gade yo a la lejè, paske fòs ki anfas li an, genyen, yo gen pouvwa, kon di Manno Chalmay ta di, yo gen lajan. Lavwa tou, wi. Pa savwa, okontrè, pa savwa, non. Yo gen pouvwa, lavwa. Yo ka gon savwa pou fè di mal. Non, oh, bon. Men kanmenm, se di savwa. Non, ann antann nou. M pa konnen. Yo gen pouvwa. Paske, non, non, alò lè m di w sa, non, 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 se pa mwen k ap di l, non. Bon, non, kèlkeswa moun ki di l la, yo gen le savwa. Non, se. Pou fè petèt bagay ki mal. Jeneralman, jeneralman. E menm le mal la, bon, filozòf la la, ki è mal, ki è byen. Byen, sa k mal. Nou pa montre la. Ban m di w, jeneralman, yo di ke moun ki nan de goch yo, yo, se yo menm ki pran de aksyon reflechi, aksyon, kounye la m pral itilize mo sa, entèlijan, e yo menm yo fè, yo plis nan, plizoumwen, plis nan klas entèlektyèl la. E ke konsèvatè yo, se pa yo vreman ki nan klas entèlektyèl la, tou de pwent genyen yon jounalis ki te otis lè l te piti. E, men li leve nan yon fanmi trè liberal, ki apiye koz nwa, eksetera. Epi li menm li chanje kan. Talè m ap ba w non l. Li chanje kan. E se li menm menm ki di sa tou. Li di ke se sa fè l rantre nan mouvman kote pou li chèche, pou l fè rechèch an jounalistik, pou l vini ansanm avèk an fè, paske konsèvatè yo, yon ti jan, yo kapab fè pwopagann, men fè vini ansanm avèk de agiman ki byen kore apati de rechèch, yo fèb nan sa. Sa pa vle di pa gen ladan yo, non, ou konprann? Men jeneralman yo fèb nan sa. Se yon gwo pwoblèm k ap poze la, paske, e dènyèman mwen t ap li, yo di w lan peyi yo rele peyi devlope, peyi, konprann, lespri chita, se 15 pousan moun ki gen lespri sèlman ki patisipe lan gran desizyon k ap pran. 15 pousan moun ki gen lespri, sa n ta rele 15 pousan skola sèlman ki patisipe lan peyi kote gran desizyon yo ap pran. Sa vle di 85 pousan an, ki moun li ye? E m ta renmen briyèvman, paske nou gen yon dènye pwen, pwen kopye a ke yo repwoche madanm nan avèk To Arizon an, e la fòk nou fini avèk li nan emisyon an. Ou panse ke travay e kou sa a, ke pou anpil moun, ke mouvman DEI a pran an avèk demisyon madam Claudine Gay a, e si m ap repete, si m t ap kout, paske kounye a fò w di ki moun ou an, mwen di li, ke madam Pierre Jérôme se yon demisyon fòse. Èske ou trè pesimis, ou panse lan 10, 15 an sitiyasyon ap vin pi grav, oubyen ou panse ke jenerasyon ke nou genyen jodi a, daprè anpil moun, ki yon jenerasyon ki pran anpil konsyans, m panse trè pwochènman nou gen pou nou fè yon emisyon sou sa avèk yon sosyològ pou l eksplike rezon ki fè jenerasyon sa a gen anpil diferans ant li menm jenerasyon 50 an avan l lan. Trè espesyalman, li te gentan di ke rezo sosyo jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan. E Kote w sitiye w? Ou pè oubyen ou panse ke mouvman an ka reziste? M p ap di ni m pè, ni m pa pè, paske m panse youn nan tach filozofi a fè, li ba w posiblite pou gade reyalite a avèk yon sèten kalm, menm lè l ta trajik. Ou viv li avèk kouraj, avèk fòs, menm lè l trajik, men ou di c'est la réalité. Jan m toujou di l ke li difisil pou defini kòman listwa pral ye, kòman lavni prale. Ou ka wè ke la peur ke madam Pierre Jérôme genyen, ou ka wè se lenvès ki pwodui. Sètadi ke moun yo di, a nou konprann, kòm les grands financeurs ki pouse madam Guy konsa, kòm les grands hommes politiques ki pouse madam Guy pou l demisyone a, se paske nou manke reprezante. Se paske nou manke travay sou tèt nou kòm klas, si w vle, kòm minorite. Donk, fò nou gen plis reprezantan, fò nou gen plis pwa ekonomik. Sa k ap fè n ap ka peze nan lòt desizyon. Sètadi, ou poko ka konnen kijan, ki lekti jenerasyon kounya a e jenerasyon fiti la pral fè. Men toujours est-il ke m di l twò bonè pou n gentan detèmine tout konsekans demisyon madam Guy a ka genyen. Il n'empêche que demisyon an nan kesyon youn nan pwen yo target li aktyèlman, paske kòm nou konnen pa li pa prezidan ankò, se sou kesyon plajya a. E m toujou antre ladann, si w vle, paske se li menm ki pral, non, tande, n ap tou antre ladann, se li ki pral dènye entèvansyon an, men, e sa nou pral fè. M t ap klotire e pou sou dènyè kesyon an, pou m di, sa w rele woke oubyen cancel culture, kèlkeswa non w ta ba li, ki pran plizyè fòm, plizyè divèsite, e li se ekspresyon non pa sèlman yon jenerasyon, men tout yon tan, tout yon epòk. Sètadi, jèn nou gen kounya a, ki trè aktif sou lè rezo sosyo, ki manipile l ase byen, ki sèvi avè l pou yo gen de bagay ke yo pa t ap gen il y a 20 ans, il y a 15 ans. Ann di pa egzanp, ann pran ne serait-ce que cet exemple-là, e George Floyd ki mouri a, m pa konn si l t ap gen tout efè sa a, si sa te rive il y a 20 ans de cela. Men gras aux réseaux sociaux, nou mobilize, m vle di jèn yo mobilize, ki bay sa yon vizibilite ki fè ke kounye a bagay la pa ka se menm jan ankò. Sètadi, lè w gen sa kòm reyalite, kòm konsyantizasyon e k ap kontinye au jour le jour, e m pa panse listwa fè mach aryè, m panse se devan l prale, pou nou rive yon kote n ap gen yon sosyete, c'est mon vœu, c'est mon souhait, ke yon sosyete kote egalite a kapab tabli tout bon. Bon, nou rive lan fen emisyon an, men sepandan, emisyon an t ap manke a yon devwa si nou pa ta pale de youn nan rezon yo di ke madanm nan merite pou l te demisyone, se paske li kopye, li plajye. Sa vle di li travay li avèk bagay ki pa pou li, li pran kredi ke l pa bay tèt li. E Doktè Pierre Jérôme, mwen pral mande w pou w ta mete pou mwen sèlman chapo pwofesè a. E bon, m konnen l ap difisil wi, men m pa ta tèlman bezwen reyaksyon w, paske etid, travay de rechèch m t ap fè pou emisyon an fè m konnen tou ke m ap gen kòm envite yon moun ki anseye sa n ta kapab rele plajya. Wi. Ok? Sètadi. Fò m anseye lè m ap fè, lè m ap travay sou tèz avèk elèv yo. Sa vle di, ou eksplike moun ki sa l ye, ou eksplike moun ki danje l reprezante, ou eksplike moun kòman pou l eskive l pou tout bagay sa yo. Bon, sisitman, prezante klas sa a pou nou, epi aprè, n ap gen reyaksyon sou li pou tèmine. Kisa plajya la ye? Se lè ou itilize materyèl oubyen tèks yon moun, oubyen imaj, vizyèl, nenpòt ki bagay, ke yon moun te deja di epi ou pa bay moun nan kredi pou li. Lè w ap ekri, si w ap pran lide yon moun, ou fèt swa ou mete li nan sitasyon, konsa, quote. Question, Ou mete li, ou mete sita, ou mete li an quote, an gimè, mèsi. Ou mete li antre gimè, epi men jeneralman ou mete non moun nan, epi ou mete nan ki ane moun nan te di sa. Sa ou fè l nan tèks. Fò mete ane a obligatwaman? Fò mete ane a obligatwa, amwen ke ou pa jwenn ane a. Donk, si w pa jwenn ane a tou, w ap make, E menm si moun nan mouri, fò fè sa? ND. Menm si moun nan te mouri. Epi, apre sa, nan lis referans oubyen nan lis bibliyografik ou, w ap mete non moun nan avèk tout enfòmasyon kote w te pran tèks sa yo. Gen de lè, ou gen dwa parafraze sa yon moun te di. Men lè w ap parafraze l lan, ou pa mete l egzakteman jan moun nan ekri l la, ou li enfòmasyon epi w ekri l. Ou ekri l an menm tan tou, ou bay ou bay moun ki te ekri l avan kredi, ou fè menm bagay la, ou make non moun nan epi ou make, bon, alò tou depan de ki kalite referans w ap itilize. Nan edikasyon, jeneralman, yo itilize APA, ki rele APA, sa vle di Asosyasyon Psychologic. Psychologic, yeah, American Psychological Association, APA. Donk, ou itilize li, e lè w ap itilize l pou APA, w ap mete non moun, w ap mete non moun nan, vigil, w ap mete ane a. Men si w kòmanse avèk, ou te gen dwa di, pa egzanp, Doktè Gay, an 1979, te di. Epi ou mete sitasyon, ou mete gimè a, epi depi w fin di sa, ou pa bezwen mete l dèyè ankò, ou dimwen ou gen dwa di, baze sou sa Doktè Gay te di, epi w ekri tout sa w vle di yo. E nan sal de klas la ni la. E si sa Doktè Gay te di a, anndan travay pa w la, se le contre-pied de sa Doktè Gay te di a? Non, enben se sa. Lè w fin di, daprè sa Doktè Gay te di, ou fin ekri tout sa l te di epi w di konsa, kounye la, ou pral sipòte, ou pral ranfòse l avèk pa w. Ou gen dwa te dakò avè l, ou gen dwa pa dakò avè l. Ou gen dwa di, paske menm lè w ap fè, lè w ap fè ekri tèz ou, il faut, li obligatwa pou jwenn yon rechèch ki ale kont, oubyen a lenvès, se sa, de sa ou menm w ap ekri a, pou kapab di, pa egzanp, Julio te di tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, sepandan, epi ou pral di, li pa sifizan pou. Ok, e nou gen de kesyon ki klè. Èske moun k ap ekri a, konprann byen sa m ap di a wi, ou pa genyen yon nonb de otè ke w kapab, otan ke w vle? Otan ke w vle. San limit. Otan ki enpòtan pou ou. Ok. Otan ki enpòtan epi yo sijere pou w dokimante avèk travay ki te fèt nan 5 dènye ane yo, menm si w pra, ou gen dwa, si w pral pran yon travay sous, li gen dwa gen nenpòt 100 tan, 200 ane, Èske moun w ap koute la, moun w ap repete, w ap sèvi a travay li fè deja, ou ka pran 2 paj nan sa l te di, 3, 5 paj nan sa l te di? Yo pa, yo pa. Limite w? Se pa pa limite non, yo pa rekòmande pou annik ekri 2 paj sa moun nan te di a. Lè w ap fè, lè w ap fè yon sitasyon, ou gen dwa ekri petèt yon paragraf, eksetera. Men lè w ap parafraze, w ap eksplike men kisa moun nan te di. Ou fin li yon atik sou sa moun nan te di a, epi w ekri yon 2 paj, yon 3 paj, epi w bay moun nan kredi pou li. Èske pa gen yon risk ke atravè travay mwen fè a, m tèlman sèvi a travay moun, menm lè m bay ou kredi, epi jiri a vin santi ke m manke pwodui mwen menm, sa diminye chans mwen? Non, non, bon, byen antandi, ou genyen patwon tèz ou, ou genyen 3 manm, se yon ale vini k ap fèt. Anvan m rive nan jiri a, y ap gentan di m sa. Ou pa pral defann tèz ou pazavan w fè konbyen tan, ou gen dwa fè menm nenpòt 2, 3 zan ap ekri. Pou kapab, pou yo, paske y ap toujou voye w al chèche lòt referans, eksetera. Yo gen dwa pa dakò ansanm avèk yonn nan manm komite w, yo gen dwa dakò avè w, yon lòt manm pa dakò. Tout sa l mande w pou w al fè, se kòmsi se yon ti bebe w ye. Kèlkeswa sa yo di w pou w al fè, w al fè l. Apati de eksplikasyon sa ke w bay la, e sa yo akize Doktè Gay a, kòman w twouve l ou menm? Èske vrèman vre li kopye? Wi e non. E m pral eksplike poukisa m di sa. Gen de lè w ap fè yon para, gen de lè w fin li yon atik, epi w ap fè yon rezime de atik la, ou jis, ou gen dwa, gen, tou depan de ki disiplin ou devlope pou travay. Ou gen dwa ekri paj pa paj, w ap ekri, w ap li atik, w ap fè rezime, w ap li atik, w ap fè rezime, w ap li atik, w ap fè rezime, pou w kapab ekri sa w bezwen ekri a. Epi, ou te gen dwa gen yon sitasyon ke ou ekri rezime a, wi, epi ou pa mete, ou sa w bliye, ou bliye bay kredi a moun nan. Ou bliye mete referans la. Sa, se bliye ou bliye l, wi, men sepandan, li pa kòrèk. Si ou genyen, si lè w ap ansenye, w ap ansenye elèv yo, ou menm si w wè l, paske se ou menm, si w ap li tèz, w ap wè, ou gen dwa wè sa, ou gen dwa mande, èske sa se lide pa w, ou di mwen, w ap poze kesyon, paske gen yon entèraksyon, gen yon ale vini ant ou menm avèk elèv la. Ou kapab gentan korije l. Donk, pa gen pwoblèm. Men se lè w pran egzakteman sa ke otè orijinal la di a, e pou mete l egzakteman jan l di l la, e pou pa mete li antre gimè, epi ou pa mete non l ansanm avèk ane an, sa bokou pi grav. Li bokou pi grav paske ou kopye egzakteman sa yon lòt otè te deja di epi ou pa ba l kredi. Nan de sa w eksplike, kiyès yo repwoche li? Kiyès yo repwoche l? Yo repwoche li sa, yo repwoche l sa. Sa k pa etik la? Sa. Oubyen sa l te bliye, sa l te ka bliye a? Non, men ou p ap konnen si se bliye l bliye oubyen si se eksprè l fè. Non, sa fè m mete l o kondisyonèl. Ou konprann? Non, pou moun k ap jije a, se eksprè l fè, li p ap ba l kredi epi l bliye. Se sa k fè, se sa k fè, wè m te pote sa paske m pa t vle bliye non. Ok. Otè yo, ok? Genyen yon otè, genyen yon otè ki di ke Doktè Gay kopye travay li. Li rele Carol Swain. Men se yon konsèvatè li ye. E m ap retounen sou sa ou t ap pale talè a, paske li menm avèk gen Doktè Gay, se yon moun nwa. Li menm avèk gen Doktè Gay gen de levasyon diferan. Doktè Gay, ou kapab di soti nan yon fanmi klas mwayèn, li te lekòl prive nan boarding school, nan pansyon. Epi li te pran yon seri de pri, li te pran yon pri pou lè l t ap, lè l t ap gradye, li te pran yon gwo pri, ke Doktè Swain nan di ke il faut ke y al gade pri sa l te pran pou bagay li te ekri an 2000, li te ekri lè l t ap gradye a, nan lekòl segondè la pou wè si li pa t vòlè, li te vòlè l. Paske yo sal li, yo demounize l nèt. Yo rele l idyo, yo rele l vòlè, eksetera. Lòt dam nan di ke li menm li te leve ansanm avèk yon sèl paran, li te oblije kite lekòl, m kwè nan twazyèm ane, yon bagay konsa. Epi apre, lè l vin granmoun, l al fè GED li. Epi kounye la, l ale nan community college, apre sa, li vini ale nan kolèj. Epi li rive kote l rive a, li ekri plizyè liv. Li gen plis merit ke manmzèl. Daprè li menm, daprè li menm. Wi, paske wout li te pi difisil. Paske wout li te pi difisil. Epi li di tou ke Doktè Gay ta sipoze konnen bagay sa yo paske li t ale nan gran lekòl. E ke li, men Doktè Gay, sa y ap preche, se sa y ap preche nan Harvard lan kote li ye a, se dwa oubyen divèsite, lè y ap pale de divèsite a, li enkli tout sa nou sot ap pale talè a. Donk, sa se Swain ki di sa. Men pa kont, nou genyen moun ke yo di l kopye yo. Yonn ladan yo rele Voss. Voss la, se te zanmi l. Li se kolèg li tou, yo t ap anseye nan Harvard ansanm, yo te travay ansanm. Men sa Voss di. Voss di konsa ke yo mande l poukisa li pa, èske sa se plagiarism? Li di petèt li ta ka plagiarism, men se nou tèlman travay ansanm ke nou vin gen menm langaj. Donk m pa ka di ke se plagiarism. Yo, ou genyen yon lòt ki rele, ou genyen yon espesyalis ki nan kesyon plagiarism, ki rele Bailey. Li di konsa ke lè w ap gade enfòmasyon ke madan Ackman nan, ki te nan MIT an, ki yo di ke li menm tou li fè, li pran pase 20, li kopye, se sanse kopye, nan wiki, nan Wikipedia, li pran pase 20, epi li di konsa ke gen de kote, lè w ap gade nan sa Doktè Gay ekri an avèk sa madam nan fè a, yo apeprè menm bagay, men jeneralman ou ka bliye, e se sa fè m di fò w gon disiplin lè w ap ekri. Menm kote a, tou mete sous ou, ou mete tout afè w. Paske ou kapab bliye vrèman, li di li pa wè sa tèlman enpòtan. Ou genyen King, se te li menm ki te yonn nan patwon tèz Doktè Gay. Genyen yon fraz ki parèt menm jan avèk yon, nan rechèch Doktè King, ki parèt menm jan, yo di, yo mande Doktè King, kijan w fè pa ka di sa se plagiarism? Doktè King di konsa, non mwen menm, se mwen menm ki te patwon tèz li, m li travay li a plizyè fwa, mwen pa wè sa. Pou m di w ke Madam Stefanik, te deklare se kounye la k pral gen yon gwo eskandal. Donk yo itil, sa se yon mwayen, paske se pi bon mwayen pou yo kouri dèyè l. Avad pa t tèlman, li pa t brenzenng kò l menm. Li te di non madanm nan ap rete. Ok, alò ekip bòd la, ou konprann? Yo te di ke l ap rete. E se sa fè yo te pare sa pou li, paske depi an oktòb yo te genyen l. Tout, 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 tout sa m ap li oubyen emisyon m ap tande nan podcast, yo di konsa ke lè ou genyen tout travay sa yo pral gade sa, èske moun nan plajye, li pran apeprè 1 an pou w jwenn tout bagay sa yo, paske se yon rechèch ou pral fè tou ou menm. Men tout sa yo te gentan fèt deja. Donk depi an oktòb yo vin ak li, yo di, epi madam Stefanik di, kounyela pral gen pi gwo skandal nan inivèsite Harvard ki pa janm gen. Mwen di, e se la a m ap vin rantre avèk ras la. Tout avan yo, m pa t nesesèman ap kole ras, paske m te plis wè l se yon kesyon konsèvatè ansanm avèk pwogresis. Men kounye a la a, fanm nwa pa janm gen okenn valè nan milye akademik lan, prèske. Paske yo pa janm kwè nan sa w ap fè. M te gen yon dam ki te nan Georgetown University, yo di konsa, si pa t gen affirmative action, ou pa t ap janm nan Georgetown University. Anpil fwa, timoun ki ale nan Ivy League yo, paske yo jwenn yon bous, eksetera, yo panse si pa t gen affirmative action, timoun nwa yo pa t ap rantre. Donk, e sa yo kesyonab. Tout, mwen di w, ekspè nan plagiarism di sa yo kesyonab. Èske plagiarism se yon krim? Non. Men, etikman, li pa kòrèk e nan inivèsite, wi, yo ansenye w pou pa fè l. Menm timoun, mwen menm m t ap anseye nan middle school, nan lekòl mwayen, nan pwen, m gen tout dokiman, tout devwa elèv mwen ekri, depi se yon rechèch w al fè, fò w gen sous li. Nan middle school. Donk, Claudine Gay ta sipoze konnen mye ke sa, e li pa ta ka di ke yo pa pral li doktora l la, paske si Doktè King, ki te patwon tèz li. Kerry King. Egzakteman, ki te patwon tèz li, yo di ke li te kopye. Men Martin Luther King te gen yon gwo deba tou ke yo te di ke li fè plagiarism. Ou sonje? Barack Obama, yo te mete li kont gouvènè Patrick Deval. Patrick Deval te oblije soti pou di konsa, non, se zanmi m. Nou pale tout tan, donk nou sanse gen menm langaj. Menm si ou konnen ke w p ap rive a pwouve l, men kanmenm li fasil atravè tout travay moun nan fè a pou w pa jwenn yon pretèks pou w sisite yon deba de plagiarism, daprè mwen menm. Bon, e nou pral tèmine avèk Ismaël, men èske omwen ou dakò oubyen ou konprann pwofesè a, akademikman palan, ke menm d'une négligence ou ka repwoche Doktè Gay? You can take the fifth. Non, non, m pa pral pran take the fifth, sa ka rive m. M pa panse se neglijans, non, men sa m panse. M pa panse se petèt neglijans, non. M pa vle rele l neglijans. Se pa pou di w ke m pa panse se neglijans, m pa vle rele l neglijans. Mwen panse ke petèt li ta kapab pran, e se an anglè m ap di l, li ta kapab pran things for granted. Ok, ok. E m panse tou, petèt, fò m di sa kanmenm, li pa nesesèman te asosye li avèk yon koz ayisyèn. Li ta ka fè ethnic studies. Men li te asosye li, li reprezante African American. Donk li reprezante moun nwa, African American, men ou konnen gon diferans ant African American ansanm avèk nwa. M ap di, paske nou menm nou di nou nwa, men nou di nou pa African American, paske nou pa t fèt isit. Non, se yon deba. Gen anpil moun jodi a ki pa dakò pou idantifye yo konsa. Men jèn moun, anpil jèn ki soti Ayiti, yo anbrase koz African American nan. Malgre anpil ladan yo idantifye yo kòm Ayisyen antan k etnik, antan ke gwoup etnik, men an menm tan tou, si nou gade, nou prèske nan menm konba a. Petèt lang nan diferansye nou. Doktè Pierre Jérôme, paske fò nou fini, men m ta renmen tande sa ou nan men ou. Bon, natirèlman, si ou admèt ke l te pran things for granted, sa vle di l gon bagay li te bliye depi l piti y ap di l, don't take things for granted. Non, e pa vre, e pa vre. E pa vre? Non, se pa vre, paske mwen di w li leve nan klas mwayèn. Oh, ok. Bon. Epi m ap di w tou, wi, sa vle di li leve yon lòt jan, li fè vi l pral nan lekòl prive, se t on privilejye. Ah, men li gon reyalite ke l pa sène nan lavi a menm. Ah, men ok, ou konprann? Bon. Bon la, ou konprann? Non, non, m p ap di yon reyalite l pa sène. Li plis pran yon pozisyon, paske li sonje gen yon, li te di verite pa l. Wi. Ok? Bon. Verite pa li, e se yon mo nou renmen itilize, moun ki gade bagay yo konsa sou kesyon. Talè ou sot pale de etnik lan, etnisite, li vin fè m sonje yon bagay. Èske, bon, paske ou, m te di sa nan entwo a, te gen yon fyète ayisyèn, manmzèl, tout moun kontan, s on ayisyèn, s on ayisyèn, s on ayisyèn. Bon, ok, sa rive. E m te bay pozisyon m deja lan sè ayisyèn nan, mwen, jan m di a, anpil nasyonalite t ap renmen se yo k fè rekò a, men mwen menm, mwen di ke yon peyi ki bay Tousen Louvèti, ki bay Jan Jak Desalin, ki bay Antenò Fimen, e ann kouri dèyè sa ki vle nou kenbe yo. Men, an menm tan tou, gen moun ki estime ke si nou gon elit nan kominote a, mwen m estime ke nou gon elit kanmenm, e sitou moun ki t ap bat bravo, ki te kontan yo, se anpil moun ki te konprann kisa pòs la reprezante. Men lè doktè a lan sa l ap pase a la, lan difikilte sa yo, èske pa t gen nesesite pou te santi menm prezans ayisyèn sa a, ki t ap bat bravo, li se youn lan nou menm nan, pou te genyen yon, m pa vle di task force tou non, pou moun task force yo konn sa m ap pale. Non, eskize m, m pa ka pale de task force la. Bon, ok, ok. Èske pa t genyen met yon gwoup met ansanm, sitou avèk moun ki fè pati de elit akademik lan, pou te menm petèt ekri yon lèt, rann li piblik, pou fè santi ke moun sa nou t ap bat bravo, se Ayisyen l ye a, kominote ayisyèn nan avè l? Mwen menm, m ap di w ke nou menm nan Asosyasyon Fanm Ayisyèn nan Boston, nou te ekri yon lèt. Oh, si m te di task force la, ou t ap konn sa m ap pale. Se kounye a la m wè ou di m pa gen dwa di task force la. Ok. Oh, nou te ekri yon lèt? Nou te ekri yon lèt. Nou te ekri yon lèt, men nou te ekri yon lèt e m ap di w kiyès ki te siyen lèt la. Se te mwen menm, Marjorie Salvaudon, ansanm avèk Elsa Urbach. Ok. Ki yon jwif, men ki pa yon zayonis. Ok. Lè nou pral voye lèt la ale, se lè sa a Ava di ke li p ap fè yon pa. Donk kounye a nou rantre lèt la, epi nou pral rekorije l. Epi yo vin revoke l. Yo revoke l. Bon, ou kontan m di revoke a, pa wi? Yo fòse l ale. Yo demisyone l. E se sa k fè, kòmsi, wè, donk, piske nou pa t vreman gen tan soumèt bagay sa, se sa fè nou fè yon emisyon sou kesyon sa. Men, fòk nou vrèman ale, men mwen panse ke, menm lan lèt la, sa vin raple m, bon, ankò yon fason ke m reflechi sou sa k ap pase lan kominote a, e menm si ke lèt sa a, lè nou fè l la, ou t ap voye l lan Harvard. Oh, definitivman. Wi, men ou pa t ap voye l lan medya lan kominote a. Paske sa li enpòtan. Bon, nou pa t vrèman, nou ta ka voye l nan medya, men nou t ap mete li nan newsletter a. Sa ki enpòtan, se pa repwoche w de anyen, wè, se, mwen panse fòk moun nan kominote a eseye, m pral di w yon bagay ki rive. Pa egzanp, trè souvan, gen de òganizasyon nan kominote a k ap fè bon travay. Men, konn genyen de sa n ta rele de scoop, de bagay ki pral rive la a. Li trè difisil pou yo rele yon medya ayisyen. Lè m ap di ayisyen an, m pa pale de mwen menm, de bagay. Dayè, se yon nonm rive a 10 è 11, jiska prezan m se yon moun k ap bay lè, m ap travay toujou. Ou konprann? Ka jis gen dwa pa ta ka ale oubyen l gen dwa ale. Se pa moun nou menm n ap pale. Men gen yon tandans, se kwè m ta di w, depi gen scoop yo, se rele Chanèl 5. Se rele Chanèl 4. Donk mwen panse ke fò moun k ap pran desizyon serye sa yo tou, menm pou valorize près ki pa w la, fòk nou panse ke se pou nou voye enfòmasyon ba li tou. Alò, nou menm, responsablite nou, k ap viv nan kominote a, ki pa demarye ak kominote a, paske gon kesyon de demarye ansanm avèk kominote a. Gen anpil moun ki kite kominote a lè yo nan pozisyon, yon pozisyon ki plizoumwen. Yo pa gen tan ankò. Donk, se pa pa gen tan ankò, yo fon chwa. Bon, ou konprann? Ok. Yo, son chwa li ye. Se ou k di l. Men, jeneralman, yo toujou di yo pa gen tan, yo sesi, sela. Son chwa yo fè. Ok. Donk, alò pou m retounen sou Claudine, sou Doktè Gay, èske kominote ayisyèn nan vreman ta ka pran yon pozisyon pandan ke, non, m ap di w pandan ke li kite, pandan ke li bay demisyon nan, òganizasyon ayisyen, oudimwen kominote ayisyen ki t ap bat bravo, eksetera. Men pa gen yon asosyasyon akademisyen, akademik, entèlektyèl, pwofesyonèl ayisyen. Ou konprann? Enben, youn nan bagay pozitif pou n ta tire nan bagay negatif sa a ki rive a la, an nou kreye youn. M pa kwè w gen yon ou ka di ankò non la. An nou kreye youn. Ou pwomèt sa oubyen w ap reflechi? Non. Ok. Non, twòp asosyasyon. Ismaël, w ap konprann ke nou p ap vrèman kapab fè yon egalite de pawòl la, paske lè a vrèman rive sou nou. Wi, m konprann nou favorize dam yo plis ke gason yo. Bon, se manman nou. Gason ap mennen w nan tribinal kanmenm. Se manman nou. Kisa w kapab di sou plajya a, sou kopye a ke yo te repwoche madanm nan, sitou apre klas sa a ou sot patisipe ladann nan, de kòman, kisa gen lan afè kopye a? On pakèt bagay, on pakèt bagay, se ke travay entèlektyèl la menm, se pa yon travay ke w ka fè nenpòt kòman. Se ke lè w di w entèlektyèl, sa enplike de sakrifis, sa enplike ke w swiv de nòm, ke w soumèt ou a de prensip. Deja, jan madanm Pierre Jérôme te di l, se pa sèlman nan inivèsite, men deja nan klas primè menm, ou di timoun nan piga l kopye sou lòt moun. Sètadi, deja mo plajya ou p ap di l konsa, men piga l pran lòt lide moun, repons lòt moun, pou l bagay pa l, jisteman. Lè w rive nan klas imanitè, ou kòmanse ansenye veritableman sa w rele plajya, rektitid, pwobite e objektivite. Sètadi, entèlektyèl la menm, oubyen moun k ap fòme, ki gen fòmasyon akademik la, li mande fòk ou se yon moun ki entèg, sa se de valè akademik, entèg, onètete, objektivite. Se twa valè fondamantal lè yon moun di w se entèlektyèl, lè yon moun di w ap fè yon travay akademik. Nan sans sa a, tout moun gen responsablite pou lè w vin a yon tèz, lè w vin a yon pwodui, lè w vin a yon ide kèlkonk, pou si ke se ou menm ki di l. Ke se pa lòt moun ki di l. Alò, gen yon bagay yo toujou fè m, yo konn repwoche m ke m site moun anpil. Yo di poukisa m pa vin a ide pa m. Se tèlman m lye a sa, m konnen m pa dwe pran ide lòt moun nan. Alò, repwòch la tou, souvan m konn tande repwoche moun, yo site etranje anpil. Pandan gen anpil Ayisyen ki fè travay de valè nan menm domèn nan, yo ke pa site. Efektivman, sa egziste. Paske yo pa sou entènèt la, se pwoblèm sa. Oh, Ayisyen yo pa sou entènèt la? Li difisil pou jwenn yo. Ok, se byen. Wè, m byen kontan m te di sa, ou bay repons lan. Kontinye. Wi, men sa se yon pati nan pwoblèm nan. M panse avan entènèt te egziste, pwoblèm sa te gentan egziste avan. Men ankò ke aksesibite dè liv, nou ka te gen plis liv etranje ke liv ayisyen. Se pou di w ke, sa di, Oubyen nou ka kwè tou trennen dèyè nou, sa blan di a pi bon ke sa. Non, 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 m pa kwè se sa. Sa ka egziste tou, paske nou Pale pou tèt ou. Nou gon sètèn. Plajya la ale pi lwen toujou, e Julio, e sèlman m ap ajoute yon eleman sou pawòl madanm Pierre Jérôme lan. E anndan travay entèlektyèl akademik yo, yo di w, antre gimè, yo ka menm konsidere sa kòm yon plajya. Yon travay ou menm ou te fè pou yon pwofesè, yo di w pa gen dwa pran menm travay sa pou al bay yon lòt pwofesè. Sètadi yo ka konsidere menm travay pa w, refleksyon pa w kòm yon plajya. Fò site l, fò site l. Jisteman. Donk fòk ou raple ke tèl travay, men nan ki ane ou te fè l, men eksetera. Sètadi, gen yon sètèn rektitid fò w genyen, onètete fò w genyen, lè w di w se moun k ap fè travay lapanse. Donk, an se sans, se fò w klè, fò sa w ap di a, li avanse. Se sa k fè, panse, kontrèman a sa anpil moun panse, se ak ki pi difisil. Se ak ki pi difisil, nan sans nou di panse se ak ki pi difisil la, panse, vin a yon panse orijinal. Ou ka repete pawòl lòt moun di, sa lòt moun te repete deja, san ke w pa rann ou kont se moun w ap repete. Se lè w rive devan yon moun, n ap di, a, enben, pawòl sa a, se entèl ki te di l. Men ou menm ou pa t konn si se te entèl ki te di l. Se nan sans sa a, ou fèt pou gen anpil imilite, anpil respè pou travay lòt moun ap fè. Donk, nan ka pa madam Gay a, alò, Madam Pierre Jérôme pa vle pale de neglijans, men m ap sèlman note ke nan jounal Harvard, ou jounal prensipal Harvard, ki se Harvard Crimson, Madam Gay efektivman pwodui 8 pati nan travay li e l mande pou yo soumèt li a koreksyon. Sètadi, di èske se neglijans, m panse kanmenm te gen yon lese ale. Se pa t voulu. Se pa nan sans plajya pran lide lòt pa moun nan pou l di se panse pa l, li admèt e elle l'avait soumis justement, li soumèt 8 pati kote l di nan pati sa a, efektivman, gen de zoubli ki te fèt, m soumèt li a Pa egzanp, sa yo rele Harvard Corporation, ki se konsèy d'administrasyon Harvard la, li di pou yo korije pati ki mande pou yo korije sa. Gen de kote li mete, li kòmanse quote lan, li mete yon quote, epi li pa fèmen. Sètadi, se de ti neglijans ki egziste, men a lòt nivo tou nou ka poze kesyon sou sa. Kote direktè tèz la te ye? Thank you. Sètadi, se pa sèlman wè madam Gay pou kont li lese yon brebi a la boucherie. Se, ok, si yon travay osi enpòtan ki se yon tèz de doktora, paske tèz de doktora, sa l fè pou ou, li di kounya, nou dakò, nou rekonèt ke w gen otorite pou gen yon pawòl tou, an deyò de tout lòt pawòl ki di deja yo. Se sa être doktè ye, o final. Donk, lè madam Gay pwodui tèz doktora l, te gen moun ki t ap sipèvize travay li, nou ka mande kote moun sa yo te ye, sa k fè yo pa t gentan wè sa. Men m vle kwè ke se te de fay, de neglijans ki pa t de grand konsekans vre. Sinon, sa te ka anpeche ke madam Gay gen asansyon rive jiska pòs li rive a. Se yon moun ki te dwayèn de la faculté des arts et des sciences, kanmenm. Sètadi se yon moun nan Harvard ankò, e ki te okipe de grand fonksyon nan lòt inivèsite. Pa egzanp, avan l te vin Harvard, kou l fin fè tèz doktora, li te ale nan lòt, nan Columbia, m kwè, oubyen yon lòt inivèsite. Donk, sètadi se yon moun ki pwofese dans de grandes universités avan ke l vin nan Harvard e ki monte tout echelon sa yo. Gon bagay nou pa t mansyone, pou w ka konprann enpòtans oubyen tout difikilte te genyen an, non Claudine Gay, yo te chwazi non Claudine Gay nan yon lis de non ki te gen plis ke 6000 moun ladan l. 6000 moun yo pwopoze pou vin prezidan Harvard University. Sètadi, se pa yon bagay ki te fasil pou dezinye, jis dezinye l konsa. Bon, quel sera-t-il, quelles seront les conséquences, quelles seront les conséquences, pardon, de l'après Claudine Gay, personne ne sait. Menm li yon atik ki te trè sevè a Madam Gay, anfèt, gen yon triyo m rele la triade des Christopher, ki se Christopher Burnett, Christopher Rufo, epi yon lòt Christopher ki se yon jounalis ameriken, Christopher Max Caldwell, ki ekri yon tèks ke youn nan jounal ewopeyen yo pibliye, notamman parizyen, ki di, Comment une chercheuse aussi médiocre fait rive à la tête d'une aussi prestigieuse université? Epi li kòmanse pale, li atake jisteman DEI a, epi li pale sou lòt pawòl. Konsèvatè. Li di ke kòman fè yon madam, yon chèchèz au sein de cette université qui produit environ 12 atik oubyen 12 pwodiksyon, liv konpri, ouvraj konpri, li mande poukisa e li rive nan tèt kote li rive a, èske se pa sèlman paske se yon moun ki t ap defann DEI a, donk yon favoritism, bon, eksetera. Sètadi, le ka Gay, jan m renmen di l la, mwen, mwen reflechi avèk le tan, n ap gen yon tan, n ap gen plis enfòmasyon, n ap konprann davantaj tout anje ki dèyè l e konsekans sa pral gen. Gen yon lòt konsekans m pa neglije, si jamè les voix haïtiennes, wè m di les voix haïtiennes tèt fwa, yo pa kanpe, m panse bagay la n ap rive yon kote, si n pa kanpe pou nou di atansyon sa k rive a, se pa paske l ayisyèn ke l rive, kesyon plajya a, tout Ayisyen ka soupsone de plajya. Sètadi demen maten yo ka di nenpòt akademisyen, nenpòt entelektyèl, nenpòt etidyan ayisyen, a si madam gen kopye sa l te kopye a, ou menm, petèt ou te fè menm bagay la. Sètadi fòk nou defann sa, fòk nou goumen kont li, paske jisteman, nenpòt moun ka gen de fay, etsetera, etsetera. Malgre ke. Gon mosyon, jisteman, ban m fini pa sa. Julio te mansyone ke l pa janm tande madam Gay evoke. Non, m pa mansyone, non. M poze kesyon. Ou poze kesyon jisteman sou sa. M panse kesyon an jis. Moi, j'ai lu la thèse de madame Gay, e tèz doktoral la. Gen pou m antoure pou ou tou, m an di moun ayisyen l site, 3 moun sèlman. Sa mère, elle a dit dans sa, nan remèsiman, li di, je remercie, manman m tounen lekòl pandan m ap rantre nan lavi pwofesyonèl. M ta renmen gen kouraj manman m sa. Dezyèmman, elle a remercié ses deux frères, de gran frè l te genyen. Men an dehors de sa, m poko jwenn kote Claudine Gay kòm entèlektyèl, kòm, alò, la ankò, kesyon entèlektyèl la, nou ka poze gwo kesyon sou, nou ka debat sou konsèp entèlektyèl. Èske yon moun ki letre nesesèman se yon entèlektyèl? Kisa entèlektyèl la vle di nan divès kote nan mond lan e selon rejim yo? Pa egzanp, lorsqu'on avait l'Union soviétique, entèlektyèl la pa t vle di menm bagay ak lè, pa egzanp, ou nan yon peryòd pòs-sovyetik. Sètadi, konsèp entèlektyèl la menm mande pou nou poze kesyon sou li. Men se yon lòt deba n ap gen pou nou fè. Wi, men yo konsidere l tankou yon scholar, se yon entèlektyèl. Wi, ann di se yon akademik. Men entèlektyèl nan sans akademik tèm lan, li enplike de lòt pratik, de lòt defans, de lòt ajitasyon oubyen ajisman. Jan m di a, nou ka toujou retounen sou sa. Men toujours est-il ke se yon akademik, pa gen dout sou sa. Se yon moun de grande compétence, sa pa gen dout sou sa. Et il se trouve que sa production intellectuelle, m te gen posiblite, an deyò de tèz li a, m li lòt atik ke l pibliye, se de bons articles e se yon moun ki gen yon grande compétence, yon gran savwa osi. Donk, pou n fèmen parantèz sou kesyon madam Gay a, gen yon lòt aspè, m panse ke petèt, m pa konn si n ap gen tan pou n pale sou sa, ki se kote avni des étudiants à Harvard menm. Paske ne serait-ce que pou peryòd sa a, gen yon bagay yo rele early admission, sètadi des admissions préliminaires oubyen gen 17 pousan de chute. Wi, se sa. Harvard pèdi 17 pousan de moun ki konn enskri avan. E pa Harvard sèlman. Wi, byen si. Anpil majorite, anpil inivèsite pèdi sa yo. Donk, nou poko, jan m renmen di a, ke m ap raple yo, nou poko mezire tout konsekans sa genyen. Men m vle fè yon kòmantè jeneral. Se ke depi dè e dè zane, gon diskredi ki jete, yo jete sou lapanse, sou lasyans, sou lòt konpòteman anti-syantifik. Ce qu'on appelle le postmodernisme. Alors, c'est des concepts que Julio... Oui, oui. Anti-syantifik, wi. Le postmodernisme. Le postmodernisme. Non, men DEI a vini apre postmodènis la. Wi, wi, wi. Alò, jisteman. Donk, postmodènis lan ki pa kwè nan gran resi politik yo, ki panse chak kategori fèt pou debouye tèt yo pou kò yo, ki pa kwè lasyans lan gen dènye mo, paske on a critiqué la science par rapport aux catastrophes du XXe siècle. Comment se fait-il on peyi tankou l'Allemagne qui était à l'époque le pays, entre guillemets, où il y a eu le plus de chercheurs, le plus d'intellectuels, e li rive nan barbari nazi a. Se sa. Donk, sètadi, gen yon kesyònman ki fèt depi dè e dè zane sou la pensée intellectuelle, sou la science. E si Etazini rete jiska prezan yon gwo peyi nan yon pakèt domèn, men tou se peyi kote moun yo toujou kwè ke les ovnis egziste, sètadi de pratik e de pèsepsyon ki pa gen anyen pou yo wè avèk yon aspè syantifik. Sètadi lè w gen sa kòm reyalite, li pa fasil pou toujou detèmine ki avni an, men toujou est-il n ap di ke se chak moun ki pran responsablite w. Lè w di w ap fè yon travay entèlektyèl, fòk ou bay mo sa valè l genyen an e fòk ou konpòte w efektivman kòm yon entèlektyèl. Bon, n ap fini wi la, definitivman. Mèsi. E bon, ou menm menm, sa se yon konsiltan ou nan emisyon an. À l'heure voulue, li prèske pa janm di non. E sa k fè lè n ap priye, kòm nou kwè nan priyè nou menm, nou priye pou l pa malad. Donk, lan non tout moun ki te fè wout la avè nou, di nou mèsi. E m panse ke c'est un devoir, paske gen anpil moun ki gen dwa pa konprann sa. Pwoblèm madan Gué a, se yon pwoblèm ke pitit ou ka viktim de li demen. Tout moun. Wè, nenpòt moun ka viktim de li menm. Paske gen moun ki di, a mwen m pa nan afè ekri, m pap janm ri lan. Non, men ou gen pitit, ou gen nyès, ou gen neve, ou gen pitit zanmi ou. Epi lè fini ou se yon moun nwa, epi ou se yon fanm, epi lè fini tou, bon, si pou chwa seksyèl li, tout bagay sa antre ladan li, pa gen yon moun ki egzan de ce fait. Mwen kwè, kèlswa kote, si se ta abi, si se ta enjistis ke yo fè l, m kwè nou gen yon responsablite, e sesi pou plizyè rezon, pou nou leve lavwa. Mèsi le fèt ke w t avèk nou, se MCTV nan kad yon emisyon espesyal ke nou te prezante jodi a sou sa nou rele l'affaire Harvard University, Doktè Claudine Gay, ki te 30èm prezidan Harvard University, e kesyon n te poze se ki rezon ki fè Claudine Gay demisyone kòm prezidan Harvard. M espere ke envite nou yo te fè yon bon travay, nou te edifye. Non pa mwen se Julio Midy, nou te gen kòm envite Doktè Luline Pierre Jérôme avèk Ismaël de Kerby. Merci, à la semaine prochaine. Hi, my name is Brenda Lormel Raymond. oncology nurse practitioner, founder and lead consultant for VDI, a healthcare consulting company. In the United States, breast cancer remains a major concern, impacting countless lives. Breast cancer is the second leading cause of death among women, claiming thousands of lives each year. Black women are particularly affected. Today, we want to emphasize the importance of mammogram exams. Breast cancer affects millions of women nationwide, but early detection can save lives. A mammogram is a simple, non-invasive procedure that can detect abnormalities in the breasts before they can be felt. By scheduling regular mammograms, you're taking charge of your health and increasing the chances of early detection, which leads to better healthcare outcomes. We urge all women, especially those over the age of 40 years old, to prioritize getting their mammograms. It's a small investment of time that can have great impact on your health. Let's unite as a community to support and uplift all women in this battle.